Bonswa tout moun, kòm ou kapab swiv la, jodi a la, nou vin fè yon prezantasyon, yon bagay espesyal, yon nouvo bagay nan peyi Brezil, paske nou vin prezante jenès ayisyèn nan nan peyi a. Ou kapab wè jodi a la, nou ansanm avèk de medam ansanm avèk nou, de bèl medam, ok, ki se Sharma e Cindy. Nou pral fè plas avèk yo pou yo kapab prezante tèt yo, non yo, ki zòn ke yo soti Ayiti e konbyen tan yo genyen Brezil. Jis avan tou, m ap prezante tèt mwen. Mwen menm mwen se Johnny Laguerre, mwen genyen 4 an Brezil, epi n ap fè plas avèk. Shama. Bonswa tout moun, kijan nou ye? Non pa m se Shama, mwen gen 22 zan, jan m te fè live la avè nan vandredi, kote m te pale de nou un peu. Mwen gen 4 an Brezil, mwen fè 5 an septanm. E bon, sa m ta ka pale sou mwen ankò? E bon, m te kòmanse fè enfermaj, enfimyè Brezil, m kanpe l. Apre sa, kounye a mwen nan premye ane jesyon finansyè. Mèsi. Ok. E menm jan m te fè l lotrè jou a, tout moun konnen m sou non Sendy. E m pral gen 3 zan Brezil nan mwa septanm. E m gen 20 tan. E Ok. E kòm ou kapab wè, tout jèn ki la yo se jèn ki Brezil depi byen kèk tan e ki ap eksplwate edikasyon an nan peyi Brezil. Kidonk, nou ale lekòl, nou aprann e n ap chache yon bagay pou nou voye yon mesaj ba lòt jèn yo tou, ok. Gen lòt jèn ayisyen ki nan Brezil ki pa al lekòl, epi gen lòt tou ki Ayiti ki ta renmen vin Brezil, men ki ta renmen konnen kisa edikasyon an ye. Men jodi a nou pral esplike w pi byen pou nou fè w konnen egzakteman kisa w kapab benefisye lè w vin viv o Brezil antanke jèn e kisa peyi a li menm li kapab ofri, ofri w, ekskize m, premyeman nan edikasyon. Ok, nou pral fè plas avèk Sacha pou li pale nou enpe de karyè li nan lekòl, kòman l te santi edikasyon an nan peyi Brezil, jis avan ke nou di ki benefis ke yon moun kapab jwenn lè li, m te kapab di, etidye nan peyi Brezil. Bon, mwen vin Brezil an 2015, an septanm 2015, alò, lè m te vini, m te gentan fini lekòl mwen Sendomeng. So, mwen te vle pran lang nan pi rapid, mwen te chwazi al fè dènye klas lan ankò Brezil. Men, mwen te rive nan sizyèm mwa semès lan, m pa t fin fè l. Paske m te kòmanse ap fè yon kou l ap aprann fè medikaman isit la. Bon, edikasyon Brezil se yon edikasyon ki vrèman diferan avèk Ayiti. Ou gen plis libète pou w aprann, ou gen plis kapasite tou pou w aprann paske kounye Ayiti bon yo konn ban nou pakèt bann leson, anpil bagay pou n fè, e ou ka gon 3 egzamen nan yon semèn sèlman, men se anpil bagay li ka gen m konnen sa ki pi difisil matematik, literati, fizik, tal. Brezil ou gen plis libète pou pale paske lè w Ayiti, lè w nan lekòl w ap fè resitasyon, ou fè l sèlman avèk pwofesè lan. Men isit lè w fè l avèk klas lan antye. Ou ka gen fèy lan nan men w, w ap li sa w ap di an. Enpòtans lan se pa kapte tout sa ou wè nan liv lan, tankou jan yo fè l Ayiti. Paske pifò lekòl Ayiti, se sa k nan kaye an, nan liv lan, w aprann li, ou li l, ou ka konnen l de tèt. Non. Men kijan li o Brezil, ni Sendomeng tou, mwen l byen diferan. Ou li tèks lan, w al di pwofesè lan, w al di klas lan, kisa w aprann, kijan w konprann li, kijan ou ka fè yon rezime de sa w aprann nan. E si yon jèn Brezil, yon jèn ayisyen Brezil pa vle aprann, pa vle pwofite pati sa ki gratis nan lekòl gratis, gen anpil inivèsite gratis, tankou gen yon egzamen ki rele ENEM, si w fè l, w ap genyen bous 100 pou 100, ou ka al etidye nan nenpòt inivèsite ki genyen isit lan. Bon, edikasyon an vrèman, li pa tèlman fò menm jan ak pa nou an non, men li pi bon, li ban nou anpil libète. Pifò Ayisyen ki isit, k ap, e ki nan fakilte, ki aprann, k aprann yon bon bagay, yo ap fè byen travay. Yo fè bon travay, y ap okipe yon plas trè enpòtan nan sosyete an. Pa egzanp, mwen konnen anpil Ayisyèn, ke m se youn ladan yo tou, ki okipe anpil plas enpòtan nan sosyete an. Alò, m ap tann kesyon ankò. Ok, e jis avan ke nou fè plas avèk Sendy, n ap raple tout jèn, pa bliye, emisyon sa a se yon emisyon m te kapab di, ki gen yon orè fikse, kòm ou kapab wè l sou paj la deja. Kontinye swiv nou epi ede nou pataje live la, konsa n ap jwenn plis moun pou nou enfòme de kijan vi ayisyèn nan ke l ye o Brezil, spesyalman lajenès. Ok, n ap fè plas avèk Sendy pou l pale n de karyè, e m te kapab di edikatif li nan peyi Brezil? Bon, pou mwen menm, m te antre Brezil nan oktòb 2017, m si, ok. E lè m te vini an, lekòl te gentan fèmen paske, non, li potko fèmen non, men yo pa t vle pran moun ankò paske lekòl toujou ouvri nan mwa fevriye. E m te fè konbyen tan m pa t janm al lekòl. M te fè 3 mwa konsa m te pa t al lekòl paske m t ap tann nan lòt trimès lan jis pou m te ka ale. Apre sa, lè m te vini, m te antre lekòl nan mwa fevriye, yo te retounen m dèyè paske m pa t konn pale pòtigè. Apre sa, m fin fè anviwon 6 mwa konsa, m ap aprann li. Apre sa, yo te mete m nan klas nòmal. E m te vin kontinye fè twazyèm nan isit. Apre sa, m te vin kontinye lekòl. Apre 1 an ankò, m te vin jwenn travay, m te vin ap travay. E diferans ki gen isit, e lekòl isit ansanm avèk lekòl Ayiti, e yo pa tèlman twò gen yon bagay ki diferan menm jan Chama sot di l lan. E pa tèlman gen anpil bagay yo ba w etidye, tankou la, pa tèlman gen, m wè yon gran diferans wi, paske an Ayiti, si w gen 4 pwofesè nan yon jou, tout 4 pwofesè an vini li ba w anpil leson pou etidye e demen se fò l resite tout devan l. Men isit m wè l pa konsa, e yo ka ba w li, yo ka ba w fè devwa, epi lè w konpoze tou, ou ka konpoze avèk telefòn. An Ayiti pa t gen bagay sa yo. E m wè se yon bagay ki vrèman, lekòl isit tou pa tèlman twò di paske menm jan avèk an Ayiti. E m wè se yon bagay ki vrèman diferan epi ki vrèman bon tou, se yon timoun vin isit jis pou l ka aprann nòmalman epi l ap renmen l tou. Bon, se toutafè nòmal, ou kapab kòmanse santi kijan edikasyon an li menm nan peyi Brezil ke l diferan de edikasyon ke n genyen Ayiti. M ap di w sa, e pa bliye depi w tande kote jèn ap pèfòme, pa fè yon lòt bagay ke pataje live la epi ede nou avanse, se sèl fason sa ke w kapab sipòte nou, ou gen dwa pa ka fè l ekonomikman, men nou menm tou n ap fè l nan manyè edikatif, kidonk nou pa vize okenn enterè, nou nan avantaj ou pou n pale w de peyi sa ki se peyi Brezil. Avan tou, m pral di w, e ou kapab santi ke chak medam yo, yo pale de edikasyon an nan yon tèm diferan de lakay, kidonk gen plis konsiderasyon. Èske Ayiti pi fò? Èske Brezil pi fò? Nou poko konnen. Men pa bliye, edikasyon yo, m te kapab di chak gen pwa nan mond lan. O tèm, m te kapab di, si w pran edikasyon an, li gen plis pwa nan peyi Brezil ke bò lakay nou. Kidonk, lakay nou te mèt fè l yon lòt fason ki pi avanse, men yo menm, mond lan bay Brezil plis enpòtans paske edikasyon pa yo a gen anpil enpòtans nan lòt peyi toujou. Pou n kontinye, kounye a nou pral pale w, m te kapab di, de pwa edikasyon an. E chak moun ki la yo, se moun ki etidye ke yo ye, yo pral di w kijan yo te santi yo ye nan lekòl la, e kòm yo te kòmanse ba w yon ti detay, yo pral di w tou kisa yo t ap aprann, e sa yo t ap aprann nan, poukisa yo te fè chwa de li, e kijan yo te santi yo tou lè yo t ap aprann li. Paske m kapab di w, e pou w aprann, fòk gen kondisyon ki reyini, e pou yo di w tou ki efò ke yo te fè. Paske, èske w kapab annik di w ap soti Ayiti pou w vin Brezil dirèk, vin aprann, èske edikasyon an gratis? Èske l toutafè gratis nèt? Oke, ou dwe konn tout bagay sa yo. Nou pral fè plas avèk Chama pou l kapab di w plis detay. Kesyon an se te kisa ankò? E m te kapab di de kòman pou moun yo rive, m te kapab di nan edikasyon, nan sistèm edikatif Brezil la. Kisa yo dwe fè? Èske yo ka annik soti Ayiti yo vin aprann dirèk oubyen èske gen yon pwosesis? E bon, pou tout bagay, nou konn tout bagay deja toujou ap gen yon pwosesis. Tout bagay gen yon pwosesis pou sa. Alò, lè m te vini, dokiman yo te an espanyòl. So mwen te ale nan yon centro comercial, yon sant komèsyal, kote mwen te al bay tradui dokiman m yo. Men, avan, aprè m fin fè sa, mwen te vin konnen ke lekòl la te ka voye m menm ale nan kote nan sant lan, anfas otèl Ibis lan. Bon, jan m ka pale, m ap pale tankou pifò moun k ap, moun k ap gad live la, a nenpòt kote yo ye nan Brezil la. Bon, m di nou tou paske nou se Joinville, n ap viv Joinville, oke? M ka di centro, gen anpil centro nan Brezil alò pou n pa twouble tèt nou. Anfas yon otèl ki rele Ibis, la ou ka ale la pou al tradui dokiman yo gratis, san yo pa touche anyen nan men w. Men mwen m pa t konn sa, m te gentan al peye pou te ka legalize dokiman m yo, mete an pòtigè e tal. Bon, m al fè enskripsyon pou fakilte nòmal. Men yo te mande pou m te fè ENEM, m fè ENEM. Mwen pa t gen chans pou m te jwenn bous 100 pou 100, m te jwenn sèlman pou 48 pou 100. Manke 2 sèlman pou te 50 pou 100. Alò, mwen te ale dirèkteman nòmal nan fakilte an. E jan w te di an, e si edikasyon Brezil avèk edikasyon Ayiti se menm bagay, bon, li trè diferan. Kòman nou tout konnen deja, edikasyon lakay se yon bon bagay, se bagay ke tout moun konnen. Paske pifò Ayisyen k ap viv Etazini, Lafrans, bon, nan bò kote pa m, m pa viv Ayiti, m te toujou wè sa, nan lekòl mwen te ye, y ap viv lòt bò, men yo met pitit yo lekòl Ayiti. Yo met pitit yo lekòl Ayiti, lè gen grann vakans Ayiti, yo voye dèyè timoun nan. Poukisa? Paske m toujou poze tèt mwen kesyon ke lòt bò a gen plis libète, lekòl gratis, Ayiti w ap peye lekòl. Non, men edikasyon pa nou, edikasyon lakay nou pi bon. Men mwen pa di ke edikasyon Brezil pa bon. M pa di ke ou menm ki jèn, w ap vin Brezil, ou ap viv o Brezil, ou pa dwe aprann anyen Brezil. Li bon tou paske lè w aprann yon bagay nan peyi etranje, w al Ayiti ansanm avè l, paske ou konnen Ayiti, gon ti sans sousou. Ou gon yon sètifika etranje nan men w, w ap jwenn, w ap gen anpil valè Ayiti. Wè sa m di w lan? Isit lan tou kounye a gon nouvo lwa ke yo mete, yo fenk mete ane pase, tout Ayisyen, paske m pa konn si tout moun te konn sa, Ayisyen ki vin, ki sot Ayiti, ki tou genyen pwofesyon yo, yo pa bezwen al fè nenpòt travay. Yo ka legalize dokiman sa, yo ka al travay dirèkteman nan sa yo t ap travay Ayiti. Men, fò w aprann pale lang nan, paske w p ap ka al pale, w p ap ka al travay nan sa w t ap fè Ayiti, tankou si se te polisye w te ye, jis w al travay, ou vin isit ou vin travay nan polisye, si w aprann pale lang nan, fò w konn pale lang nan. So, men kounye a gon nouvo lwa ke kote ou ka annik rive, ou tradui dokiman w, w al travay dirèk. Paske lontan, se te, yo te vle w refè sa w te aprann nan deja. Sa vle di ou fè 10 an, ann tou, ann pran egzanp, yon moun k ap aprann enfimyè pran 5 an. Ou pran 5 an Ayiti w ap aprann yon bagay, lè w vin isit la pou refè l ankò, non, kounye a pa gen sa ankò. Sa k te koz yo te libere sa, paske gen anpil etidyan kiben, anpil doktè kiben ki o Brezil, ki vin travay o Brezil, ki te ban nou plis fasilite pou yo te ka, yo mete lwa sa a nouvo. Ki lòt kesyon ankò? Ok, e bon, toutafè ou ban nou anpil enfòmasyon, m te kapab di menm plis de sa ke nou te di w. E se toutafè nòmal, jèn ki o Brezil ou menm ki nan yon lòt vil, ou menm ki, m te kapab di São Paulo, Curitiba, w ap jwenn anpil bagay k ap bon pou ou anba live sa. Prese vit pataje l, lè sa w pa egoyis paske w pèmèt yon lòt moun dekouvri sistèm edikatif la nan Brezil. Mwen menm tou, lè pou m te antre nan lekòl, m te kapab di w, m te fè yon pakèt pwosesis anven ke m pa t menm bezwen fè, paske akoz mwen pa t konnen. Si m te gentan pale avèk demwazèl sa a, m t ap byen enfòme, gen bagay ke m pa t ap fè. Ok, nou pral fè plas avèk Sendy, li menm tou l te pase lekòl e w aprann tou. E ou kapab di kòman sa te ye pou ou epi ki jan w te santi edikasyon an tou. Bon, pou mwen menm, menm jan Shama sot di an, e lè m te fenk vin isit, pou m te ka, avèk papye m te soti avè l Ayiti, yo pa t vle pou m te ka, yo te, m t al tradui yo, e m te peye kòb, paske m pa t konnen afè bagay pou pa t peye a, se kounya la m resi konnen l. E yo te fè m mache anpil paske lè m ale la, yo di m papye sa pa bon, li pa anrejistre, pandansetan se yon atestasyon li te ye, atestasyon m te soti nan egzamen nevyèm, yo di m ke li pa bon, li pa anrejistre, yo t ap fè m mache. Lè m ale la ankò, yo di m konsa, yo pa konnen l, se yon kanè yo bezwen. Kounya la la m di se sa m genyen, lè m di se sa m genyen, paske lè w soti nan egzamen nevyèm, e depi w prezante papye atestasyon, li pa tèlman twò enpòtan pou w jwenn kanè nevyèm nan. Paske depi w t al nan egzamen, depi w reyisi, w ap jwenn yon papye atestasyon. Yo pa t vle l, yo pa t vle l, e yo te di m konsa li pa bon, se kanè a menm pou m ba yo. Apre sa, bon, m oblije voye yon moun ki t ap vin isit, m oblije mande kote m te lekòl la pou yo ka voye kanè an pou mwen, epi pou m ka vin avè l isit. E edikasyon isit ansanm avèk Ayiti an tou se de bagay diferan tou, de bagay diferan, e paske lekòl Ayiti, yo kenbe timoun nan plis di pou l aprann, epi tou, isit depi w lekòl isit ou on ti jan parese paske depi w pa konn leson yo p ap kale w. Ayiti depi w lekòl depi w pa konn leson an y ap ba w, y ap kale w. E sa fè timoun yo toujou vle pou yo kenbe leson an, men tankou la, yo pa nan tout bagay sa yo. Yo pa nan bagay. Men lè m te fenk vini, m te lekòl tou, m te yon ti jan pa t twò santi m alèz paske m te antre, se te mwen menm sèl ki te ayisyèn. E m pa t konn pale, m pa t konn pale pòtigè, lè y ap pale avè m, prèske menm tande m pa t ka tande sa y ap di m. Apre sa, gen pwofesè yo pa t tèlman twò dekouraje avè m. E apre sa, lè m vini, konsa konsa, m ap aprann avèk timoun, aprann ekri nan telefòn avèk yo, epi m kòmanse aprann kèk ti mo, bagay sa yo, m al sou YouTube, m aprann epi jiskaprezan m ap aprann, aprann, aprann jis m ka kòmanse degaje. Ok. E. Dakò, dakò. Ok, nou remèsye 2 medam sa yo ki fè maksimòm de yo menm pou yo pale nou de sistèm edikasyon an nan peyi Brezil. Bon, m pa konnen, fò m toujou di l, paske depi w apèn parèt nan live la, ou gen dwa annik parèt an reta, se kounye w antre, ou dwe konn kisa k ap pase. Ebyen, n ap pale w de sistèm edikatif la nan peyi Brezil, men sitou pou etranje yo. Lè n pale de etranje, nou plis fokis sou Ayisyen. Poukisa? Paske nou se Ayisyen, nou vle ou menm tou ki Brezil, ki pa janm al lekòl, ebyen vin konnen kisa k gen nan edikasyon an e ki avantaj ke w genyen. Men mwen menm m pral prezante w pyès sa ki vrèman enpòtan, ok. Nou pral pale w jodi a tou de yon ti kras de ENEM ki prèske parèy de egzamen e ke yo konn fè bò lakay nou tou. M pa konn kijan yo rele egzamen. Egzamen yo konn fè pou Pou konkou. Nan setyèm, m kwè, nan setyèm ane, ou pral pase nan uityèm, avèk nan nevyèm, m kwè, si m pa manti. E m pa kwè yo fin parèy non. Egzamen lè w fè ENEM nan se prèske egal avèk lè w al nan konkou leta Ayiti pou w al nan inivèsite. Egzamen ofisyèl. Wi, pou w ka gen bous. Bous. Bon, m pa vrèman konnen l, men m kwè w konn al konpoze nan IEH, yon bagay konsa. Ebyen, mwen menm m te al fè egzamen sa Ayiti. Oke, isi, li pa menm jan. Lè w ale Ayiti, fòk ou se premye moun yo, ok, si pa egzanp se 10 moun y ap pran, fò se 10 moun ki fè plis nòt pou kapab reyisi. Men isi, si gen 100 moun ki fè mwayèn 7, 100 moun sa a reyisi. Ok, men se pa apati de mwayèn 7 ke l kòmanse non, li kòmanse apati de 450. Ok, yon medya de 450. Lè nou pale de yon medya, yon nòt 45 sou 10, ok, e sou 100, eskize m, ou gentan reyisi. Kidonk, avèk yon nòt konsa, ou kapab ale nan anpil lòt fakilte, menm si gen metye w bezwen w ka pa ka aprann, tèlke lamedsin, ok, anpil lòt toujou. Jodi a nou pral di w ki avantaj ke w genyen pou etidye o Brezil. Èske w bezwen lajan? Èske w pa bezwen lajan? Ok, sa se kesyon pou sè Chama. Bezwen lajan, pa bezwen lajan? Wi. Kòman? E pou konn, e pou yon moun etidye o Brezil, èske fòk li peye oubyen èske li pa bezwen lajan? Ah, ok. Pou m di w, pifò Ayisyen ki vin, ki kite Ayiti, se pou bagay pa bon lakay. Si mwen vin Brezil, m ap, si m jwenn bagay lan pou m wè si se pou kapasite m, pou m ka aprann bagay gratis, m ap bat, m ap goumen anba l pou m fè l. Paske gen, jan Ayiti gen lekòl prive, gen lekòl kay mè, lekòl pè, prive, genyen l tou Brezil. Sò ki, o Brezil, gen plis lekòl prive, piblik, eskize m, lekòl piblik, kote tout pèp la gen aksè pou yo aprann pi byen, pou yo te ka pa nan fè anpil depans, kòm jan w di sa, men gen elèv ki peye fakilte, pa egzanp, mwen gen yon zanmi. Sa, moun ki gen mwayen yo chwazi peye. Wi, moun ki gen mwayen yo gen chwazi peye, paske se pa tout brezilyen ki pral fè ENEM. Gen ki fè l, gen k al tante chans lan yo fè l, men pa tout ki pase. Se sa k konnen vre, sa w bezwen an, ki bi w bezwen nan lavi. Tankou moun ki pa ka tankou mwen menm, m p ap ka rete m di a non, m p ap fè ENEM. Depi gen ENEM nan gen yon kou m anvi fè, m ap fè l pou m te ka gen posibilite an, pou m te ka gen reyalize rèv mwen, pou m te ka fè li gratis paske se chache m vin chèche kòm tout moun. Gen peyan, gen gratis osi. Ok. Ou tande yon avantaj, ou menm ki te o Brezil ki pat konn sa, ebyen ou gen 2 opòtinite. Si w pa, sa pral depann nan ki vil ke w ye. E gen vil, ou kapab jwenn anpil kou piblik, m te kapab di leta menm konn ofri avèk jèn yo pou aprann yo gratis. Si w pa konnen yo, enben ou ka antre an kontak avè nou, ekri nou nan paj la, ok, oubyen yon kòmantè anba videyo a, n ap reponn ou sou sa, n ap ba w plis enfòmasyon nan nenpòt vil ke w ye a. Ok, nou pral gen yon kesyon pou Sendy. Nou pral mande l, tankou lè w aprann yon metye o Brezil, ok, èske ou jwenn travay avèk li touswit Oubyen èske sa pa, ou menm lè w ap aprann, oubyen m te kapab di, èske ou aprann yon metye depan de mache a, de metye ou wè ki fè, m te ka di, moun plis bezwen, oubyen ou aprann yon metye ke w renmen? Kijan w fè l ou menm? Bon, premyèman, on moun aprann on metye ke li renmen, paske depi l pa renmen yon bagay, si te chwazi yon moun chwazi ba li, ap di, an sa gen kòb, e aprann li. L ap plis, tankou li p ap plis sou sa, men depi li aprann on bagay ke li renmen, e nenpòt sa li, nenpòt jan sa ye, l ap toujou sou sa, l ap toujou vle aprann, l ap aprann pi rapid. E m panse ke nenpòt bagay moun aprann isit, m panse ke li fè kòb ansanm avè l e tankou li jwenn travay. Paske Brezil se yon kote ki mache a anpil, mache a anpil, e nenpòt bagay ou wè, tankou nenpòt tankou yon kou, yon bagay ou wè yon moun aprann, e menm ke li pa fè, li pa jwenn travay rapid, men li jwenn travay kanmenm, paske nenpòt sa yon moun aprann depi li gen papye, depi li gen yon sètifika ke l ap jwenn travay kanmenm. Ok. Bon, se toutafè nòmal, ok. Jodi a nou vin fè w konnen sa. Si w vin Brezil, w aprann yon metye, ou pèdi tan w ke w aprann yon metye, enbyen w ap travay avè l. Se pa yon lajan gaspiye, oubyen se pa yon tan pèdi. Menm jan m sonje gwoup elèv pa nou yo, lè nou sou blag nan lekòl la, nou di, a, sa se yon lajan pèdi. Paske n konnen paran nou peye lekòl la pou nou, men nou pa gen anyen ke n pral fè avè l de pozitif. Pa bliye show sa a, li rele HBL. Ok, n ap pale w de enfo ayisyèn nan Brezil, men m kapab di w tou, nou vini jodi avèk pou n pale w de enfòmasyon konsènan edikasyon an. Se toutafè nòmal, paske nou pa ka kòmanse anyen san edikasyon. Si w apèn antre anba live la, nou salye w, kèlkeswa kote w ye a. Pataje l avèk yon lòt moun pou plis moun kapab branche nou e n ap salye tout moun ki nan studio a, espesyalman moun ki mete nou an ond, ki se Wack Boy King. Epi, pa bliye tou, n ap salye tout jèn, m te kapab di ki nan vil Jwenvil, paske se la nou ye kounye a la. Ebyen, nou vini pi pre w e nou pral mete w nan manman koze a kounye a, m te kapab di, e pou nou pale w de, tou kou, nou pral fè yon ti rapèl pou moun yo, ok, avan ke nou rantre pi fon. Nou te kòmanse pale de, m te kapab di, sistèm edikatif la, men nou pa t pran fondamantal la. Poukisa nou pa t tou pase dèyè l? Se paske tout jèn ki la, se jèn yo ki deja nan inivèsite oubyen ki kite stad fondamantal la deja. Akoz de sa, nou pa t ka fokis sou fondamantal la. Men fondamantal la, li toutafè gratwi o Brezil, pa sa? Wi. Se sa, Cynthia? Wi. Ok, sa vle di moun pa peye lekòl fondamantal o Brezil. Si w gen yon pitit ou te gen pwoblèm pou leve l vin o Brezil, paske edikasyon an peye, enben Brezil edikasyon gratis. Mennen pitit ou vini, epi l ap aprann. Pa bliye si w kapab wè, m te kapab di bagay yo posib jodi a, li posib gras a efò ou menm ki pral pèmèt ke nou rive sou plis moun, e ou k sponsò a nan moman, pataje live la epi ann fè kontinite a. Ok, nou pral kontinye, nou pral pase nan faz pou n di dire metye yo. Ok, sa vle di n ap fè l konsa, chak moun ap gen yon kesyon diferan. Dire. Tèlke si, pou medsin Ayiti, li konn 7 an. O Brezil, li 6 an. Men kisa k pase, daprè nou menm, ki fè pafwa yo diminye sou tan pou moun yo te ka etidye a o Brezil, tandiske Ayiti l pi long, èske Ayiti se plis bagay li montre w, oubyen sa k pase egzakteman, èske nou ka ban mwen ti enfòmasyon de sa? Kesyon sa a se pou. Bon, daprè enfòmasyon m konnen sou medsin, kòm m pa t rive nan, se pa sa m t ap etidye. Eskize m, pa sèlman medsin non, anpil metye Ayiti yo, yo toujou plis tan ke sa. Plis ke Brezil? Bon, sa vrèman m pa t konnen l paske m pa t fin fè rès klas mwen yo Ayiti, m te fin fè tout Sendomeng. Alò, mwen gen yon zanmi m ke papa l se medsen, li di m konsa ke vrèman vre se 6 an, jan w di l lan. Men, ou menm ki vle plis, gen plis, kòman m ka di sa, siksè nan metye an, gen plis enfòmasyon pou fè, pou plis ka, e pa fè bagay si w pa konnen, pou bagay ou di sa, a, m kwè, chiriji sa m ap fè, m ap retire venn sa, m ap mete l la. Donk, ou ka gen plis, yon egzanp m ap ba w, ou ka gen plis enfòmasyon sou metye an, li te fè 10 an li menm. Li fè 10 an pou l te ka plis, pou l te ka plis fò ladan l. Men, bon, franchman, sa w di an, se vre, se yon bagay ki ka atire atansyon, men m pa t janm swiv sa non, paske Ayiti toujou gen plis tan, isi toujou mwens. E menm lekòl la tou. Menm lekòl la tou. Bon, pou mwen, mwen di m konsa, paske lè w kòmanse ap fè fakilte isit, ou nan dezyèm ane, ou gentan, mwen nan premye ane, ou gentan fè staj. Ou gentan ap travay sou sa w ap fè a. Bon, m pa konn kijan li ye an Ayiti. Sendomeng tou konsa li tou Sendomeng, men pou Ayiti m pa konn kijan an Ayiti, paske m sonje lè m te Sendomeng m t ap fè yon kou otèl tourism, hôtellerie et tourisme. Mwen te, kou an se te 1 an. M te sou 6 mwa nan kou an, m te gentan al Punta Cana pou m te ka fè staj nan otèl. So, kwè kesyon sa w vini an se yon kesyon trè enpòtan li ye vre paske konsa toujou gen plis tan, gen mwens tan. Bon, kòm pi fò moun konn ap di ke edikasyon lòtbò pa twò bon, m pa konn si sa ka youn nan rezon men m pa fin twò kwè. Bon, dakò. E n ap ajoute yon ti bagay anplis pou n di w, bò lakay nou, edikasyon an toujou pi long. M pa ap kritike l non, men li yon gaspiyaj de tan. Poukisa gen bagay ke yo te ka montre nou ki plis enpòtan, ok, ke yo prefere fè yon lòt kou avè l oubyen ajoute l yon lòt fason, ebyen isit, m santi timoun nan konn pi byen prepare. Sa m konn jwenn elèv isi konnen, ok, de mwen menm ki fè filo Ayiti, m konn santi se diferan. Men bò lakay tou, m te kapab di yon timoun bò lakay li aprann li anvan yon timoun isit. Yon timoun isi ka fin gran, l ap fè tout afè l, li poko janm konn li, ok, paske m kwè jiska 5 an. Timoun nan poko menm konn li, menm A li poko ka di. Si l di A s on fomi k mòde l. Men timoun sa va entèlijan pa w, l ap gentan fò nan enfòmatik, l ap gentan konn yon pakèt bagay. Men bò lakay nou, kijan sa ye? Yo montre timoun nan li depi pi piti. Petèt y ap prepare nou pou n vwayaje. Se toutafè nòmal. Ayisyen ap prepare dyaspora. Ok, kounye a nou pral fè plas avèk Sendy. Nou pral poze l yon lòt ti kesyon tou. Ok, pa bliye wap swiv emisyon sa ki se HBR, yon emisyon ki pote pou ou enfòmasyon de jèn ayisyen oubyen de tout ayisyen nan Brezil. Chak jou gon ribrik diferan, jodi a se ribrik edikasyon an. Si w apèn antre nan show a, pataje l pou nou, se sur ke wap itil yon lòt moun konnen sa kap pase nan Brezil nan sistèm edikatif la. Kesyon ke nou pral poze Sendy, e byen ke nou pa konnen kisa ke w aprann, nou ta renmen w pataje avèk piblik la kisa ke w aprann isi e ki Kijan w santi metye a antre nan ou? Èske w santi brezilyen yo pase metye sa a trè byen a ou menm, ou resevwa l byen e kounye a w ka fè sa ke yo montre w la? E bon, e sa m aprann isit se fotografi a, paske m renmen fè foto anpil. E avan tou m pa t tèlman gen ide sa, paske m pa t gen ide pou m te aprann li. E se te yon moun ki te ban m yon ide ki di lè w aprann yon bagay, lè ou renmen yon bagay w aprann li, e li vrèman bon. Epi li te ban m yon konsèy tou, li di bagay sa li gen anpil kòb bay, e paske lè w antre tankou nan maryaj oubyen e moun ki renmen fè videyo oubyen yon bagay konsa. E se li menm m te aprann. E men malerezman, malgre m te kòmanse aprann li, m pa t gentan fini, paske peyi a vin bloke. Men, e se te yon bagay ke m te renmen, m renmen e m toujou renmen l. Nenpòt moman e bagay yo debloke, m panse ke m ap kontinye. W ap fè kontinite a. Ok, men w santi jan brezilyen yo t ap fòme w la ou byen aprann? Kòman? Kòmsi lè y ap pase, e kòmsi m te ka di w m se yon pwofesè. E m ap fè yon kou pou ou, ou santi w aprann sa ke m montre w la. Ya. Ok. Yo gen pasyans, yo anseye byen. Ok. Ok, sa fè n santi gen anpil, m te kapab di sitou e tout kote, gen pwofesè ki pèdi tan yo pou yo montre elèv la. Enben, nan Brezil tou, n ap jwenn sa, paske jan Sendy sot di nou an, li renmen pwofesè yo, e lè l ap aprann, li santi l aprann byen. Èske gen youn nan nou la a, kesyon sa pou nou toulede, ki gentan benefisye, ok, gras avèk edikasyon nan Brezil? Oubyen gras avèk sa ke w aprann nan Brezil, swa pandan w t ap travay, epi ou santi w vin benefisye de li? Wi, men m ka di wi paske lè m kòmanse, lè m te kòmanse fè jesyon finansyè, se akoz sa m t aprann nan ki fè m te jwenn yon travay, m t ap travay nan Travelers Confidence, se yon ajans ki fè transfè Ayiti tou, li travay avèk MoneyGram, li vann tout kòb ki gen nan mond lan, liv, ewo, dola, peso ajanten, peso kolonbyen, peso dominiken, ki fè, se yon antrepriz finansyè li ye. Bon, se akoz de sa m te aprann nan ki te ban m plis abilite pou m te ka travay anndan. Ok. Bon, pou mwen menm, sa m aprann nan, m poko benefisye ladan l paske m ap travay nan restoran. E se nan restoran m ap travay, men e pa t yon kou m te ale, m t al nan kou kwizin. M pa t ale nan kou kwizin pou m te aprann bagay ki genyen nan restoran yo. Paske, menm jan w di, èske mwen benefisye? De sa w aprann. Non, m poko benefisye de li. Men w gen pou benefisye. Ok, vwala. E pa bliye, gwoup moun ki anba live la, nou salye yon lòt fwa. Nou kwè gen moun ki toupatou nan Brezil la, e nou salye yon zanmi nou spesyalman, alò nou poko ka site non, piske nou pa jwenn otorizasyon pou sa, men nou salye w anpil zanmi pa m, ebyen pataje live la pou nou, w ap pèmèt ke plis moun konnen sa ke n ap fè, epi m kwè plis moun tou ap resevwa enfòmasyon ke yo bezwen sou inivèsite. Pou n fè swit, avan tou, m ap ba w yon ti, m te kapab di yon dikas, ok, se yon mo pòtigè ke l ye, jis yon pawòl, ok, ou menm ki Brezil, m ap raple w sa, si w potko al nan inivèsite akoz pyès ou pa tradui, ebyen, e Sè Chama sot di nou ke gen opòtinite, ok, pou ou kapab al etidye san ke ou pa ou ka tradui pyès yo, men yo p ap koute w yon goud. Paske edikasyon an, li ofri w opòtinite. Avan tou, ou menm, ou te ka gen 4 an nan Brezil, gen de avantaj ou pa t ko benefisye jis paske ou pa t konnen. Poukisa? Paske Brezil, li pa t yon peyi ki te chaje avèk etranje. Li te yon peyi ki yon ti jan fème. Ebyen, se apre 12 janvye, m te kapab di Ayisyen kòmanse ap antre o Brezil. Yo menm tou, yo vin kòmanse ap kreye opòtinite pou etranje. Paske yo pa t gentan prepare pou etranje yo. Oke? Ann di kounye a, yo vin oblije, e se kounye a Brezilyen kòmanse konprann lè yon moun parèt yon sètifika devan l, li di, a, sa se yon sètifika filo. Men l pa t konprann vrèman èske l gen menm pwa avèk pa l la, pliske yo chak yo gen yon enfòmasyon diferan, se toutafè nòmal paske m te kapab di yo pa t ko konnen. Sa ka rive w te viktim de sa, enben kounye a tout bagay deja regle. Mwen menm tou m s on elèv, m ap aprann byomedsin, m kapab di w li toutafè, m te kapab di trè espesyal, yo prete atansyon avè m, paske gen mo m pa konprann, Kòm yo tande m pale anglè, yo ede m pafwa m jwenn pwofesè ki esplike m an anglè, sa pral depan pou yo fè m konprann kou a egzakteman. Pa bliye mezanmi, pataje emisyon an, pataje l pou nou, epi depi w antre nan paj la, tou abòne ansanm avèk nou pou w kapab ankouraje travay ke n ap fè a. Kounya, nou pral pran yon lòt dosye toujou nan sistèm edikasyon an. Èske lè yon Ayisyen etidye o Brezil, daprè nou oubyen si n gon zanmi n ki deja etidye, èske nou wè li, m te kapab di Brezilyen kouri dèyè l, èske yo renmen Ayisyen sa pou di a misye fòme nan tèl bagay, n ap ba l yon pòs travay nan metye a? Mwen kesyon an? Wi. Bon, mwen gen egzanp, mwen gen anpil egzanp de sa. E nan antrepriz mwen t ap travay lan, e kòm m te di nou deja, se Travelers Confidence, m te di sa deja. E sipèvizè ki an São Paulo, paske santral, matris e kote m ap travay lan se São Paulo li ye. Men genyen l nan Brezil nan nèt, genyen l nan tout shopping ki gen nan Brezil lan nèt. E Confidence. E sipèvizè lan se te yon Ayisyen li ye. Li se sipèvizè tout, tout, tout pati an nèt. Tout, tout espas an nèt paske li te aprann pou sa. Bon, m pa, si nou ka pa kwè nan pawòl mwen, nou ka al sou paj Instagram nan, n ap wè kote Ayisyen ap fè videyo kote l ap di ke ki opòtinite li te gen pou li travay anndan, kijan li te fè sa, kijan li te fè sa, n ap wè videyo li fè, ap montre ki, ap di kijan pou fè, pou ka fè, pou voye kòb Ayiti, kijan li fè anpil reklam, li travay avèk moun yo. Dezyèm, gen yon Roody, m pa sonje non l twò byen non. Se yon mannken li ye, depi Ayiti, li te mannken m pa t konn sa, so mwen al dèyè, paske m te wè Wack Boy te fè yon videyo ansanm avè l, m al dèyè pase l pou m wè si se te verite. Depi Ayiti li te mannken, m te wè foto l nan Ticket Magazine, m kwè se yon revista Ayiti ki genyen pa vre? Pi depi Ayiti li te modèl e li vin isit ap travay de sa. Li se li fè reklam pou Mad Fit, se yon akademi, se yon gym ki gen nan Brezil nan nèt. Li fè anpil, li fè reklam pou Melissa, se yon mak e sandal ki gen o Brezil. Pa gon bagay brezilyen ap fè pou yo pa rele l, pou yo pa mete l ladan l. Epi m gen yon lòt zanmi m ankò ki aprann enjenyè sivil, l ap viv Curitiba. Li gentan ap travay sou metye l. Alò, depi w aprann, yo p ap wè koulè w, ni wè e kote w sòti, se sa w gen nan tèt ou an, se konesans ou ki enpòtan pou yo. Se pa ni koulè w ki kote w sòti. Depi w gentan gen metye an, w ap aprann sou li. E Wack Boy tou ki aprann e koupe cheve, pa vre yo di koupe cheve isit? Cabeleireiro. Isso. L ap travay sou metye li, li gen sètifika, tout bagay li ok. So depi ou aprann, w ap nan gwo travay, w ap byen viv Brezil. Dakò, e pou ou Sendy, kijan m te kapab di, èske w gen kèk egzanp tou de moun k ap travay nan Brezil pa rapò avèk metye ki aprann o Brezil? Bon, mwen menm m pa tèlman gen twò anpil non paske m pa, m gen, Ou gen yon ti kras tan isit tou? Bon, m gen 2 zan isit men tankou m se yon moun ki gen 3 mwa, 4 mwa paske m pa konn sòti, m pa gen zanmi. E se fanmi m. Ok, sa vle di ou gen nenpòt 2 zan nan peyi a, men 3 mwa nan lari. E non, m pa fin di sa. Paske, men, e se yon bagay ki reyalite li ye, paske tankou nou gen egzanp e Rock Boy King, e li ap travay de metye l, e li gen anpil, anpil, anpil brezilyen ki renmen l, sa l ap fè a, e ki fyè de li tou, paske se yon bon travay ke l ap fè antanke yon Ayisyen. E brezilyen yo pa tèlman twò, yo pa jije moun e sou koulè yo, sou po yo, yo pa tèlman twò bay, yo jis se sa w aprann nan e li menm yo konnen. Bon, ok, kòm nou kapab tande l, si w te vle aprann Brezil, pa met nan tèt ou, ou se Ayisyen, ou p ap reyisi. Sa vle di, ide sa se yon ide pou n tou jete. Byen, mwen menm, m kapab di, m poko toutafè jwenn anpil. Men parèt m parèt isi, m te fè kontinite a, m te ka di, m te renmen enfòmatik anpil, m t al aprann yon ti bagay. Enfòmatik sa a, li itil mwen e m viv de li, paske kounye a la m travay a tèt mwen. Oke. E nou kapab di tou, se toutafè nòmal yon moun, ou pa ka annik antre tèt ou, oubyen ou pa ka renmen peyi a san ke w pa konnen sa k ap pase ladan l. E m ap di tout jèn sa, depi yon kote, yon peyi pa ofri w opòtinite a ledikasyon, enben se kòmsi yo te fèmen tout pòt pou ou, paske w ap avwe, pou m te kapab di, ou pral kòm yon moun ki la, swa pou pote chay, swa pou fè travay ki mizerab sèlman. Ou ka aksepte fè yon travay mizerab pou w vin yon gran, men anndan peyi ke w viv la. Paske depi kote a pa gen lavi, pa gen edikasyon, pa gen lavi, se sa. Oke. Bon, toutafè nou pral fè kontinite a, men n ap mande piblik la yon bagay. Si w anba live la, ou renmen sa n ap fè a, pataje l. Pran telefòn nan, pataje l yon fwa, pataje l 2 fwa, pataje l nan gwoup, konsa mesaj la ap rive sou plis jèn, paske tout moun ki la, m te kapab di se jèn yo ki gen talan, ki gen yon pakèt bagay ke yo ka fè, ok, e nan sistèm edikatif la, yo ap vanse trè byen. Ok, m pral di nou yon bagay la, e m pral pale ansanm avèk medam yo toujou, m pral mande yo tankou, èske yo ta renmen, èske pa gen nan yo ki ta renmen fin aprann yon bagay e ki vin tounen yon anseyan nan milye brezilyèn nan, oubyen ki ta renmen pase l avèk lòt ti jèn, swa ayisyèn oubyen brezilyèn, èske pa gen nan nou ki gen yon ide parèy? Wi, m kwè tout moun ta renmen, si yon moun gen yon enfòmasyon, li konn yon bagay, li ta renmen pase l pa lòt moun. E bon, m gen kèk elèv, bon m tou di nou sa, m gen kèk elèv lakay la ke yo konnen kounye a gen kowonaviris, gen anpil elèv ki pa ka al lekòl, so y ap fè devwa yo online sou entènèt. Men gen anpil elèv ki pa gen kapasite, ki pa gen konpitè lakay yo pou yo fè l. Men y al nan lekòl lan pou yo, matmwazèl yo e download paj yo pou yo, yo enprime yo, prime yo pou yo, yo fè yo lakay yo. Bò kote mwen te an, gen yon fanmi ki pa gen anpil tan yo isit, yo gen pitit yo ki pa gen anpil tan isit, so yo pa konn pale byen lang nan. Chak jou, tou lè twa vin lakay la pou mwen ka montre yo devwa a. Sa se yon bagay ke m renmen fè, m renmen anseye anpil, sa m renmen fè l vre. Ou gen pasyans lan. Mwen gen pasyans nan sa vre, sa mwen gen l vre. Epi, mwen te kòmanse yon fwa ap bay kou espanyòl, se pa t yon gwo bagay li te ye, men se yon bagay ke m renmen tou. E m ta renmen tou ke chak jèn k ap gad live sa, se yon jèn ou ye, ou gen anpil pwojè pou viv o Brezil e ou ta renmen montre lòt Ayisyen k ap viv nan lemond antye kijan Brezil ye, pataje live lan pou nou paske se bagay serye n ap pale, se bagay ki enpòtan k ap ede ou menm, li menm, nou menm, nou tout k ap viv o Brezil. Ok, e kòm nou kapab wè l, nou kapab di nou tande deja anpil enfòmasyon. Ebyen, men sa kounye a nou pral mande w menm ki jèn ki anba live sa. Pa bliye, nou apèn kòmanse, men nou gen yon vizyon. Nou gen lòt bagay pou nou pote pou ou. Trè byento nou pral pale w de kilti, yon pakèt bagay, ok, ke m te kapab di w jèn ayisyèn, ok, nan Brezil benefisye. Kòm ou menm tou ki pat konnen ou kapab vin benefisye, si w gen yon dout, ou kapab ekri nou nan yon kòmantè, si w apresye sa n ap fè a, kòmante l, epi pataje. Toutafè, nou pap fè emisyon an, m te kapab di sèlman poze kesyon, nou menm tou nou ka pale w de eksperyans nou, m te kapab di nan edikasyon brezilyèn nan, kijan n santi lè ke n ap di yon bagay oubyen kijan brezilyen yo pafwa yo konn vle konprann sa n ap di. E menm gen brezilyen, m te kapab di, e ki rive pale kreyòl la menm jan avèk ayisyen, paske yo renmen tande lè ayisyen ap fòme moun. E anpil respè pou ayisyen ki kwè nan tèt yo, ki travay, ki kontribye, oke, avèk, m te kapab di, pwòp tèt yo oubyen avèk nasyon an ki leve figi ayisyen yo tou nan Brezil. Se toutafè nòmal lè w tande yo di w yon ti ayisyen rive nan lekòl, se li k ap loreya. M panse sa se yon bèl bagay, oke. Pou nou tout l ap ye. Pou nou tout li bon, oke. Sa vle di se pa yon bagay, m te kapab di, ki pral fè moun pantan. Brezilyen yo konn etone pou yo yon ti jèn ki apèn gen dezan oubyen ennan rive ap premye nan lekòl la sou yon pakèt ti brezilyen. Tèlke m gen yon ti ayisyen ki se vwazen m, li te rive pran yon, m te kapab di yon plak donè. Paske yo ba nou sètifika pou sa, men se yon, m te kapab di, se yon fyète pou wè yon ti ayisyen rive premye sou yon pakèt brezilyen ki te la nan peyi a, e lang nan se aprann ke l vin aprann. Ou ka konprann. Sa vle di jèn yo gen espwa Brezil, gen anpil opòtinite, inivèsite yo gen tout opòtinite, gen gratis, gen pou lajan, ok. Men konsa tou sa pral depan de ki plas ou vle, ok. Gen lekòl ki vrèman chè, konsa menm metye sa a genyen l tou pou 0 santim, ok. Ebyen, nou pral fè kontinite a, e nou pral pale avèk medam yo, m te ka di si yo vle ajoute kèk bagay jis avan, ok, e jis avan ke yo, m te kapab di, e antre nan yon lòt faz nan nivo edikasyon an, si yo gen yon swit ke yo vle fè, epi aprè sa pou nou kapab pase avèk yon lòt moun nou pral prezante nou e fè n tande l tou. Ok. E bon, kòm vandredi pase nou te fè live lan, nou te fè live lan sou paj Black Boy, kote nou t ap di ke nou pral met yon paj Facebook pou tout moun te ka plis enfòme sou Ayisyen k ap viv o Brezil. Te gen anpil moun ki te bay ide, tout moun sa yo ki te bay ide non, tout moun, gen anpil moun ki te pale ansanm avè nou. Nou gen yon moun ki trè enpòtan tou, ke m p ap site non l paske gen anpil moun ki te ekri nou, ki te ban nou anpil ide pou nou te fè yon samdi kiltirèl, gen anpil bagay. Enfòmasyon, ide, kòmante anba la, anba live lan. Si nou di yon bagay ke ki pa twò verite nan sans pa w, ou menm ki yon etidyan o Brezil, ou vle pase nou yon enfòmasyon ke nou pa pase, ou ka toujou ekri l nan kòmantè yo paske nou tout la, se aprann nou vin aprann. Chak jou ki pase nan lavi an, se bagay anplis n ap aprann. Jan n ap pase w enfòmasyon sa yo, konsa tou ou ka gen yon enfòmasyon ke nou pa di pandan n ap pale nan live lan, ou ka di nou sa, ou ka kòmante l anba kòmantè lan. L ap fè tout moun ki pral gad live lan aprè byen anpil. Bon, kòm nou konnen deja ke nou te pale de plan deja, apiye nou paske l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen. Se yon imaj n ap montre o Brezil. N ap montre kijan pou viv o Brezil paske tou dènyèman nan pi nan 2 peyi ke Ayisyen ap vini, se o Brezil, o Chili. Alò gen anpil Ayisyen ki pa gen anpil enfòmasyon, ki pa konnen anpil bagay de Brezil. Nou kreye paj sa, nou nan panse avèk frè nou, avèk sè nou k ap vin viv Brezil, k ap viv Brezil, e ki nan lòt peyi nan mond lan ki vle viv o Brezil. Alò m ta swete ke nou tout k ap gad live lan, si w ta anvi sòti, pa sòti rete paske l ap bon pou ou. Ou menm ki jèn gason ki ta vle fè avni w o Brezil, gen enfòmasyon ke n ap pase la k ap byen bon pou ou, k ap bon pou tout moun ki lakay ou. Alò m ta renmen ke nou tout, silvouplè, kòmante epi pataje, epi korije sa nou di ke ki pa twò ok. Gen yon ti bagay senpleman m ap mete nan live lan ke m te bliye pase nou. Elèv ki poko fini lekòl tou, ki nan 3 dènye klas, paske isit gen premye, dezyèm, twazyèm, li ka aprann on kou, kote li kòmanse ap travay tou pou l ka peye fakoudad si l vle aprann san fè Enem. Paske gen yon pwogram ki rele Jovem Aprendiz, ki se nan lekòl piblik, e antrepriz lan ale, li pran yon elèv, li ba yo fè yon tès, li ba yo fè yon egzamen. Sa ki pase yo ka al fè kou an gratis. Gen anpil Ayisyèn ke mwen konnen ki nan Jovem Aprendiz, sè m nan tou li nan Jovem Aprendiz, ke l aprann yon kou, l al aprann, tankou, pa egzanp, si l vle aprann enfòmatik, l al aprann enfòmatik, pandan gen 2, 3 mwa nan kou an, yo rele l pou l al fè estaj, li kòmanse ap travay, li mèt gen 16 an, 15 an, l ap resevwa kòb pa l. Se pa yon salè ki menm jan avèk pa m, avèk pa m ki gen 18 an, avèk pa w, men se bagay k ap ede moun lakay li kanmenm. Alò ke se bon enfòmasyon ke nou ka pase tou, ka toujou ede nou. E n ap di nou mèsi anpil a tout moun k ap gad live lan. Chak moun k ap gad live paske m kwè nou ka ap ekri nan kòmantè anba nou pa ka wè paske kamera an pa sou nou li ye li vire pa devan. Men kan nou fin fè live n ap fè tout moun repons. M ap di w mèsi, rete la, apiye nou paske se nou menm, se jèn ki fiti lan. Se nou menm ki pou fè on gwo bagay o Brezil. Se nou menm ki pou nou fè bay on bèl vizaj de Ayiti pou Brezilyen. Ok, n ap remèsye Shama, ok, ki sot ban nou bèl ti rale la, ki raple n de yon pil bagay. E m ap ajoute sou li pou m di nou gon lòt bous ankò ke yo rele Uniedu. Ok, men bous sa, atansyon, fòk ou genyen pou pi piti 2 zan nan vil ke w ye a. Sa vle di pou w benefisye de Uniedu, ou dwe genyen 2 zan nan vil kote ke w vle bous la. Di, se kidonk lè w vin o Brezil, mwen konseye yon jèn, piga w rete w ap kouri pasi pala, enfòme, chache kote ke w ka stab, epi pou w vini, pou, paske m panse chak zòn yo gen yon reyalite diferan vrèman. Men, pa chanje vil san bezwen, kòmsi w ap kouri pasi pala, ou ka fè yon karyè, ou vin finalman konn tout Brezil, epi w pa regle anyen ladan l. Ok, n ap fè plas avèk Sendy si l gen yon bagay ke l ta vle ajoute. Ok, bon, kounye a m te kapab di, nou fin pale, m te kapab di de entwo a, de kijan yon moun kapab antre nan inivèsite, oubyen kijan ke l kapab, m te kapab di, reyisi vi l. Ok, ou kapab pale. On ti enfòmasyon tou piti, ou menm ki pa gen anpil tan Brezil, ki gen timoun piti k ap viv o Brezil, kòm kounye a nou konnen kòm akoz de kovid 19 la, pa gen lekòl pa fonksyone pou yon bon tan, pou yon bon tan, yon bon tan menm. E devwa elèv la, kijan l ka fè l? Li pral nan lekòl li ye an, lekòl lan ouvè, se direktris lan ki la avèk pwofesè yo. L ap rive jis kote yo, l ap di yo pou yo enprime devwa an pou yo, pou yo ka fè l lakay yo, paske y ap remèt li nan lekòl la ankò. Sa se pou elèv ki pa gen aksè a entènèt lakay yo, ki pa gen konpitè, oke? Men ok, bon e Ayiti kijan sa ye? Bon Ayiti m pa ka di paske se nou isit la. E gen yon moun nan live lan ki di konsa, fòk nou ka melanje kreyòl la avèk pòtigè paske gen anpil brezilyen k ap gad live lan tou. Kòman n panse ke n te ka pote yon lòt imaj pou brezilyen k ap swiv live la? Bon, toutafè, men nou pa pral fè l kòmsi n te kapab di motamo, ou konprann, nou kapab fè, e paske pou pa fè yon twòp reta, ou kapab toujou fè brezilyen konnen de ki tèm ke w ap pataje, e kisa ke, paske nou panse li plis enpòtan pou jèn ayisyen ki nan Brezil. Brezilyen yo, prèske m te kapab di yo konn lwa tou, men nou p ap gen pwoblèm avè yo pou n toujou di yo de kisa n ap pale, konsa si yo gen yon konsèy, yo kapab ban nou l epi nou menm nou tradui pou lòt moun. Byen, M te kapab di, jis kòm nou konnen nou gen brezilyen anba live la, m bezwen moun ki abil nan pòtigè, ta salye kèk brezilyen pou nou, paske mwen menm mwen limite nan pòtigè. Non, mwen tout moun ap di m konn pale, m ka degaje m, sa ki enpòtan, m ka di l, m di l. Boa noite, gente, meu nome é Chama. Então, a gente criou esse canal pra falar sobre as informações, sobre as informações dos haitianos no Brasil, o que está acontecendo, as ajudas que eles precisam, porque tem vários haitianos que moram aqui e tem coisas que é bem simples e bem fácil, que eles não sabem. Então a gente criou essa página pra poder ajudar mais. Se você é amigo ou você é um companheiro de trabalho de um haitiano, você é patrão de um haitiano, você pode indicar essa página pra ele, porque a gente vai passar informações importantes sobre os haitianos que moram no Brasil. A gente mora em Joinville, esse grupinho está aqui em Joinville, e na página também vai ter o número de entrar em contato. Isso. Então, as informações, a live de hoje estava falando sobre a educação dos haitianos no Brasil. Como que eles têm que fazer os procedimentos pra poder estudar, pra poder ganhar bolsa e poder ter sucesso no Brasil, ser alguém grande no Brasil. Então, você que é brasileiro, que está vendo essa live, você pode também publicar ou marcar um amigo haitiano, compartilhar com ele sobre o que a gente estava falando. Acho que vai ser bem importante pra você, que é brasileiro, e pra nós haitianos também, porque vai ter coisas que vai falar sobre o Brasil no Haiti. O Brasil no Haiti, que é nós, haitianos que moramos aqui. E também vamos falar sobre a nossa cultura, a nossa comida, a comida de vocês, a cultura de vocês, sobre tudo. Eu acho que esse canal é para os haitianos e os brasileiros. Por isso que o nome é Informação dos Haitianos no Brasil. Você que é brasileiro, sabe de um haitiano que tá passando necessidade, que precisa de ajuda, não perca o tempo. Entre em contato conosco, porque o nosso número tá aqui na página, e compartilha com seus amigos haitianos. E cada live que a gente vai fazer, vamos fazer um resumo em português. No caso, eu vou fazer um resumo em português pra vocês brasileiros, pra poder entender isso, pra vocês entenderem do que a gente estava falando. E também vamos publicar algumas coisas em português na página, porque também vai ser de vocês. Assim que você tem um amigo brasileiro que é um professor ou que faz alguma coisa para os haitianos, pode também compartilhar essa página com ele, porque vai ajudar nós bastante. Então, eu vou falar só um pouquinho, porque eu acho que tô falando muito. Essa página é pra nós ajudar no Brasil. É pra gente mostrar a diferença que tem entre os haitianos, que todos nós não somos iguais, porque a maioria dos brasileiros não tem uma visão tão boa da gente. Então a gente criou esse canal pra mostrar realmente o que que é o haitiano no Brasil, o que que ele veio fazer no Brasil. Eu acho que vai ser bem bom pra você e pra mim. E muito obrigada. Não esquece, compartilhe com seus amigos haitianos, seu funcionário haitiano. E se você conhece um haitiano que está passando necessidade, pode deixar o número dele embaixo da live e entrar em contato conosco. Porque uma mão lava a outra. Muito obrigada. Ok, certinho. Ok, kòm ou kapab tande l, ok. Sa, nou te fè sa espesyalman avèk, n ap di mèsi avèk moun sa a ki te fè nou sijesyon sa a, ki te mande pou n te pèmèt ke Brezilyen yo konprann kisa n ap fè nan chanèl la, de kisa n ap pale. Men kòm ou kapab tande l, se edikasyon jodi a, ke nou pran edikasyon, men chak jou li p ap menm tèm nan, ok? L ap yon tèm diferan. Ebyen, nou rive nan fon, e m te kapab di koze a, men jis avan tou, e n ap pèmèt ke w konprann an kreyòl sa ke Sacha t ap di a, paske l te enpòtan pou sa te di an kreyòl tou, men nou pral fè fas avèk ou ankò. Alò, m t ap di pou telespektatè brezilyen k ap gade nou, e si yo gen yon zanmi brezilyen, yo gen yon anplwaye brezilyen k ap gade live, ki ap gade live lan, pou yo pataje l ansanm avè yo, ki enfòmasyon yo bezwen, si yo gen yon zanmi ayisyen, yo konnen yon ayisyen k ap pase nesesite o Brezil, pou yo antre an kontak ansanm avè nou, se jis yon rezime m te fè pou yo sèlman. Ok. Ok. Bon, kòm nou deja gen omwen 20 moun ki ansanm avè nou jodi a, nou kwè nou apèn kòmanse, n ap grandi ansanm, ebyen ou kapab ede nou pataje l, paske chak lè ou pataje l, w ap pèmèt ke yon moun enfòme de sa k ap pase nan Brezil. Ebyen, ban m di w, edikasyon an, m te kapab di se motè tout sosyete. Ok. Ou menm ki jèn, ki gon bagay jodi a la k ta renmen konnen de kijan sa ye nan Brezil, kijan edikasyon an, ki avantaj ke l pote pou ou, enben li enpòtan pou swiv live sa, live sa epi pataje l avèk yon lòt zanmi. E pa bliye tou, paj sa pa kreye inikman pou edikasyon. Dakò? Pou pa mete nan tèt ou se sèlman edikasyon, edikasyon. Non. Li se yon kanal ki pral la alafwa, m te kapab di pou ede w e gide w tou an menm tan, oubyen m te kapab di menm, menm ofri w opòtinite pou ou tou. Wi. Ok? Paske ou pral ka antre an kontak ansanm avè nou epi nou menm nou pral mete w an kontak avèk moun ke w bezwen an. Ann di yon egzanp, yon Ayisyen ki ta bezwen marye nan Brezil, byenke kounye a yo marye anpil, mwen vin konn tout sa pou yo fè, men si w ta nan zòn nan, a m fèk parèt, m pa gen ak de nesans, mwen pa tradui, kisa m dwe fè pou m marye, enben, ou kapab antre an kontak ansanm avè nou, epi n ap ba w yon moun ki pou fè w marye. Ou menm tou ki bezwen, ou te kapab di ou s on moun, ou rive isit, ou s on Temwen Jewova, oubyen w se katolik, ou bezwen konn ki bò pou fè, ou bezwen, sa vle di enfòmasyon, kèlkeswa enfòmasyon ke w bezwen an, ou mèt antre an kontak ansanm avèk nou, n ap pèmèt ke w jwenn enfòmasyon nesesè. Tout jèn, tout moun, tout granmoun tou ki nan Brezil, paj sa enpòtan pou ou, enben pa pase sou li san ke w pa ba l yon like, ou menm tou ki ta gen pou fè yon jèn soti Ayiti vin bò isi a tou, ou pa konn kijan pou fè l vini, ebyen antre an kontak avè nou, nou gen moun pou sa pou n ede w, m te kapab di, rive reyisi konn kijan pou antre isi san pwoblèm. Ok zanmi m, e kòm nou tap nou te di w jodi a, nou te baze sou edikasyon, nou te pèmèt ke moun yo konnen kisa ki genyen nan edikasyon o Brezil, ki avantaj ki genyen, e ke pa gen rasis, yon moun ou kapab renmen edikasyon enben w vini, ou pote tèt ou vini isit, w ap jwenn metye ke w vle a. Bon, an tèm de sa, m te konn ap panse, èske Brezil, m te kapab di, ofri a tout jèn, kèlkeswa metye ke w ta vle a? Atansyon, se pwen sa ke nou pral pale jodi a tou, nou pral fè kontinite a, pou n di w, e metye w konn renmen Ayiti a, ok, sa ka rive w rive bò isi a, jwenn non an diferan. Men se menm metye a. Enben ou kapab antre an kontak avèk nou, konsa nou kapab pataje ansanm avè w. Ok? Gen kou ke w konn pran Ayiti, pa egzanp, lè w vini Brezil, li pa fè pwa. Lè sa yo pral mande w yon revalidasyon. Ok? Gen yon bagay ki enpòtan pou tout jèn ta konnen. Lè ke w al lekòl, byen ke Ayiti, yon bagay elèv pa renmen fè, men m wè ki trè enpòtan. Lè pwofesè a pral fè yon liv ansanm avè w, li ba w tout pwen enpòtan yo. Alò, m pa fin raple m non an byen non. E de sa, e kòmsi m te ka di w yo pale w de tit ke yo gen pou devlope ansanm avè w nan tout liv la. Èske se pa sa k rele tab de matyè, pa vre? Ok. Sa li enpòtan pou ta note l nan kaye w. Oubyen pou note l e ka gade l, piga w kite l ale. Poutèt kisa? M te bezwen fè yon revalidasyon isit, enben se premye bagay yo mande m se sa. Lè m mande poukisa, yo di m se sa k pral pèmèt ke m konnen, yo konnen èske vrèman sa m aprann yo se sa yo menm yo anseye tou. Lè sa a, yo ta pral fè ekivalans lan epi yo ta pral wè pwa e ke metye a li genyen an reyalite. Ok, sa fè n santi kijan l enpòtan pou ou menm tout sa ke w aprann yo ou note tab de matyè la oubyen ou gade l yon kote. Ou menm jèn m te kapab di ki bò isi a, swa ki Joinville oubyen Curitiba oubyen São Paulo, gen opòtinite pou ou, ebyen pa bliye se enpòtan paj sa ou dwe pataje l avèk lòt zanmi w paske se yon paj ki dwe grandi e l ap grandi ansanm avè w. Poze kesyon nou menm n ap reponn ou. Trè byento nou pral fè plas avèk nou pou n kapab reponn kesyon, byen ke nou deja gen kèlke minit ansanm avèk ou. Si yon moun ta gen yon kesyon, li toutafè nòmal, ou kapab poze l, epi n ap kanpe pou nou kapab pran kesyon an, byen ke m pa konn si n deja ka pran apèl. Bon, nòmalman, Johnny, m panse medam yo pale de yo plis ke ou menm. E ou menm, ki eksperyans ke ou fè nan edikasyon isi an Brezil? Ok, vwala, vwala. Bon, fòk te gen yon moun ki te poze m kesyon. Ebyen, dakò, nou remèsye Wapwè King ki poze nou yon kesyon pou nou ba l enfòmasyon, m te kapab di, de karyè edikatif nou nan Brezil. Byen ke ou ka pa wè imaj li, paske se li k ap ban nou imaj nou menm, se sa k fè w pa wè l, men nou konnen, ou konnen, ou konn vwa l, ou tande l. Ok, mwen menm, m vini isi, m kapab di m gen 2 metye ke mwen ap aprann an menm tan. Alò ki vin fè travay la vrèman lou, ok, ok. Paske m te fè yon bagay, m te ka di ki te tèt chaje nèt. M ap travay, m ap etidye, ok, ki te, bon, se a chak fwa m soti nan yon lòt, m tonbe nan yon lòt, ok. M te ap aprann gestion de la technologie des informations, ok, e ki ap dire 2 zan, m deja gen 1 an edmi ladan l, m rete 6 mwa pou m fini. Men san m pa ko fini l, men m gentan ap travay sou li, ok. Epi nan yon sèten tan, E m te genyen, m t ap aprann, lè a m t ap fè de travay, m ap etidye. Kounye a m vin kite, m te ka di youn nan travay yo, enben m vin nan de inivèsite, yon travay. Sa vle di, m toujou gen yon seri de aktivite ke m ap fè ki vrèman lou pou mwen, men kanmenm m panse se toutafè nòmal, yon jèn ki bezwen reyisi, se sakrifis. Kounye a m ap aprann byomedsin e nan inivèsite katolik la, ok. M konnen tout moun, m te kapab di, si w ta bezwen antre tou, ou bezwen enfòmasyon, nou prè pou n ba ou l. E byomedsin nan se yon kou ki sanble avèk sa yo rele laboratwa medikal ann Ayiti, ok. Men pa genyen laboratwa medikal la nan Jwenvil. Men pa kont gen lòt vil isi ki genyen l. Curitiba genlè genyen l. Sa vle di se, m te kapab di, kou yo, si w annik parèt isit, ou di w vin aprann tèl kou, monchè, yo ka pa wè sa w bezwen aprann nan. Se sa k fè w toujou bezwen fè yon evalyasyon. Gen zòn ki bay kou yo, Pa egzanp, mwen menm m te vini isi, m fè tout tan m ap chache yon kou, m te ka di laboratwa medikal pou m te kontinye. Malerezman, m pa jwenn. M vin jwenn byomedsin nan ki se konplè a, donk m te kapab di ki se syans lan, ebyen mwen te oblije fè yon, m te kapab di reziyen m, la m gen katran devan m pou m aprann, e m vrèman renmen fason ke moun yo anseye moun, m vrèman renmen sa ke yo ofri nou kòm opòtinite. Semèn pase a, m p ap ban nou manti, m t ap kreye yon ti parès. Poukisa? M santi tout moun chita lakay yo, e se kowonaviris li ye, moun yo chita la avè yon lekòl, yo pa vle kanpe lekòl la, fò m di w mwen m santi l nwi m paske nan moman kòmsi m ap panse a jan mond lan ye a, epi se moman sa pou m ap jere lekòl. A m te santi l bay, m reziyen m bay yon ti manti. Yo mande m sa k fè m pa ka fè devwa yo a tan, m di e tablèt m ap itilize, bay, esplike yon tal pwoblèm pou yo ka di m, ebyen m mèt fè yon ti poze m ap fè matyè aprè. Malerezman pou mwen, yo voye yon òdinatè ban mwen, yo rezoud pwoblèm nan. Vwala, mwen ki te deja gen òdinatè, men. Wè jan mwen motive w pou aprann. Egzakteman. Bon, sa vle di yo retire tout parès ou ta vle kreye, yo efase l. Ok? Lè m di w non, tablèt la pafwa, entènèt lakay la, men kisa l konn fè m bay, pou m kreye yon pwoblèm pou m pa. Mezanmi, se toutafè, yo prè pou reponn tout bezwen a, non, m di yo non, yo mèt bay vag. M ap fè yon fason kanmenm pou m kontinye san pwoblèm. La m vin wè, si yo vin dekouvri ke e vle m pa vle aprann, e kòmsi kontinye aprann, yo vin li kapab vin. Poutan mwen menm sa k te vin parèt dwòl pou mwen, se ke m te toujou ap fè de metye an menm tan. Men, lè pa t gen maladi a, ou te santi lespri w alèz pou w etidye. Men kounye a se kòmsi, m te kapab di pafwa, bon, e gon strès, w ap gade èske tout moun ap mouri paske w pa ka konprann, ou konprann? Sa vle di tout sa yo te vin met yon strès ki te anpeche ke m konsantre m. Men a jan ke yo vin motive m nan, m oblije asepte, epi men m vin renmen sa tou. M vin wè kijan isit la bay elèv enpòtans. Ok? Materyèl yo se gratwi, ke yo vote l ban mwen, jis mwen menm tou m te deja genyen l wi, men se M te kapab di yo t ap motive. Ok, m reponn kesyon an, m pa konn si gen lòt kesyon pou mwen toujou. Bon, nòmalman, ki pi gwo siksè ou yon Ayisyen fè anndan Brezil pou ou menm? A di de tout Ayisyen an jeneral? Yeah, de tout Ayisyen. E ki enfekte sou ou ki pou motive ou anndan Brezil la fè plis? Ok. E malgre n ap toujou rete fokis, e sitou nan sistèm edikatif la, m kapab di pou mwen, jèn yo fè anpil siksè. E sitou jèn yo. Men gran yo tou, monchè, yo pase yon katafal mizè. Men se pou fot de konesans. M panse se pou sa li enpòtan jodi a pou n te kreye chanèl sa a. E l te dwe kreye deja. Ok. Paske si l te la deja, gen moun ki t ap gentan konn kèk bagay e ki pa t ap viktim de sa. Pou mwen gen jèn, m te kapab di ki menm rive gen antrepriz, yo bay brezilyen travay, yo bay ayisyen travay, e gen lòt jèn, bon, m pap menm bezwen pran egzanp lan twò lwen, m ap pran l sou tèt mwen, ok, mwen ba moun travay tou, kòmsi mwen gen antrepriz, m fè transfè, m fè vwayaj, e Rockboy ankò ki gen yon lòt antrepriz, li fonksyone avè l. M te ka di sa fè m santi ke jèn nan prè pou l fè siksè. E padon. Jèn yo m te kapab di sitou yo eksplwate sa Brezil ofri a. Men pi gwo siksè m te kapab di m tande jèn yo fè, gen se lè m tande gen jèn isit e ki rive menm anplwaye jiska 20 moun, ok, sa te fè m vrèman plezi paske si yon jèn ka travay li vin gen antrepriz pa l, m panse moun sa menm lè l pa ka di l reyalize tout rèv li, Men li rive nan yon sèten pwen. Epi m ap felisite jèn ayisyen sa tou, ki byen ke m pa rekonèt li, ki te mannken Ayiti, ki vin isi ankò, li kontinye avèk mannken, li vin mete l an valè. Tèl ke m konnen yon lòt nèg tankou David Lover ki te konn chante Ayiti, ki vini isi toujou kontinye mete l an valè, Obdes, tout moun sa yo, se moun yo m te kapab di ki te gen talan Ayiti ki pote l vini. M kontan sa anpil. E lè Ayisyen ap fè siksè bò isi a, mwen m vrèman kontan. E trè byento m kwè nou gen pou n pale avèk yo chak. Fè yon ti bout entrevista avèk yo, epi yo menm tou yo gen pou yo prezan oubyen a distans nan videyo ke n ap bay live yo. Pa konn si gen lòt kesyon. Bon, nòmalman, tout kesyon mwen m te gen pou ou, so, se te de sa yo, ki pa t anpil pou mwen, men ki atire m anpil. M pa konnen si moun ki anba live yo ta renmen poze, oubyen Madam Sacha, e. Johnny oubyen Cindy yon kesyon. So, m fè plas avèk nou menm anvan ke nou pran lòt sijè. Pandansetan, n ap mete yon bout mizik la pou ki se Kalifamous anndan Komaza k ap evolye. Ok, dakò, so, yo mande ke nan pwochen live lan, fòk nou jere son an. Fò n ta ba yo pi fò. Son an pa, genlè son an pa rive sou Kaby. Kaby se youn nan nèg ki pataje live la anpil. Mèsi pou ou. Mèsi avèk chak grenn moun ki fè reyaksyon sa tou. Bon, m panse pou son an, ok, n ap jere sa. Alò, fò nou di w tou, nou remèsye w pou sa. A chak ide w ka pote kòm yon pwen pozitif, nou remèsye w. Men atansyon, gen kèk ti pawòl ou ta renmen pataje avè nou, ou santi k ap pi bagay toujou. Wi, ou ka toujou ekri nou. An prive. Ou ka toujou ekri nou an prive. Ou ka toujou voye mesaj pou nou. Ou menm tou kòm yon jèn tou ki gen yon, ki yon granmoun, se yon gran reprezantasyon ayisyen li o Brezil, ou ka tag li anba live lan pou li ka poze nou kèk kesyon tou. Pa ezite, paske se pou nou tout n ap pale an. Ok. Exactement. Cindy, m pa konn si w gen yon bagay ankò ou ta vle pataje avèk. Ok, byen ke m te kapab di, pou kèk, jodi a ou kapab santi, m te kapab di w, si w wè, enpòtan antanke jèn, m ap di w sa ou menm ki jèn ki anba live la, aprann apresye, ok, mete tout move defo yo de kote. Yon jèn tou, mwen menm kounye a depi m antre anba live yon moun premye sa m al fè, m al gade kisa ke l ap pataje. Dezyèmman, èske sa l ap di yo se de pwen ki enpòtan. Si l enpòtan, li enpòtan tou pou m fè yon kòmantè, pou m ankouraje l. Si m wè li pa enpòtan, ok, m ka jis desann live la, m rale kò m. Evite fè kòmantè negatif. Tankou Fantom toujou di l, si w pa ka di byen pa di mal. Paske lè w ap di mal la, li pral deranje non sèlman mwen menm ki ap pote enfòmasyon an, e lòt moun tou pral pran w on ti jan mal tou. Lè a ki p ap yon bèl bagay pou ou. M panse la nou gen nenpòt kèlke moun avè nou, on ventèn kanmenm. Si yo ban n 20 pataj la, se si ke nou ka double jiska 40 moun k ap swiv nou aswè a, paske se konsa li ogmante. E m kapab di w, 2 medam sa yo, yo gen anpil, anpil, anpil ke pou yo pataje ansanm avè nou. Anpil. Alò, jodi a. Mwen lakay ou, si kay la gen 5 moun, di tout moun, bay paj lan like, epi tou antre nan live lan, silvouplè, paske n ap bezwen nou. Se yon enfòmasyon pou nou tout li ye, se yon bagay ke nou tout bezwen. Alò, n ap fè sa. Bon, trè byento, menm lè w tande kòmsi m te kapab di w, wè, jodi a la, a, non, yo apèn kòmanse, bagay, ebyen wi, se konsa. Jodi a w kapab wè n avèk 5 moun paske nou apèn kòmanse, men demen, mwen kwè anpil jèn pral benefisye de sa ke n ap fè a, men sa pral pèmèt tou plis moun resevwa e apresye sa ke n ap fè a. E bon, nòmalman, nou konnen, e pou moun ki nan live yo, nou fè enfòmasyon yo pase. Gon moun ki mande si toutfwa li ta bezwen fè yon paspò brezilyen e ki pwosesis li ka mennen e kòman n ka ede l. Ann fè yon brèf rapèl, menm si e pa sou sa n ap pale, m panse ke ap gon bagay kanmenm, ap gon live k ap pale de sa, men fè yon brèf rapèl pou li. Bon, ok. Enfòmasyon sa se yon pil enfòmasyon li ye, se pa yon bagay ki senp. Se m p ap fè on 10 minit ap pale ansanm avè w de sa, l ap plis ke sa. Pwosesis lan, sa m konnen de sa, l ap pran 6 mwa. Alò ou menm, antre an kontak ansanm avè nou ke n ap, pou pwochèn live k ap fèt lan, m p ap ka di w se de sa nou pral pale non, men ap gen live k ap pale de sa, li ajanda. Ni kote pou fè paspò, pou pran nasyonalite a, pou fè paspò ayisyen, pou gen yon lese-pase pou al Ayiti, paske gen anpil moun ki pa konnen ke si yo ka pran yon dokiman ki rele lese-pase, menm ke paspò ou ekspire, ou ka al Ayiti ansanm avèk dokiman ki rele lese-pase, so, w ap jis, n ap di w enfòma, n ap ba w tout enfòmasyon kote pou al fè l. So, se pa jodi a n ap pale de sa, men antre an kontak ansanm avè nou ke m ap pase enfòmasyon an pou ou, ok? Paske jodi a se, tèm nan se de edikasyon, alò nou pa vle vole nan sa, nan sa, sa n te pwomèt pèp la, se sa pou n ba li. Men antre an kontak ansanm avè nou silvouplè. Mèsi. Ok, ok. E n ap ba nou yon ti poul toulou. Pa bliye, toujou swiv nou, enfòmasyon sa ap rive sou ou. Wi. Ou p ap pèdi l e Rockboy, m fè plas avè w pou w raple moun yo orè de fonksyon, de live. live yo, silvouplè. Ok, Elmon di ou mèt antre an kontak ansanm avè l, l ap kapab ede w. Tcheke Elmon, ekri l prive. E bon, nòmalman, live sa a, se chak lendi de 9 è jiska 11 è. Mèkredi ki se menm lè a, 9 è a 11 è. E dimanch, so, l ap varye. Kijan fè di l ap varye? Dèfwa, n ap ka gen yon moun ki pou la ansanm avèk nou, konsa tou n ka deplase nou al kay yon moun ki Curitiba k ap fè yon aktivite ki ka enterese nou menm ki anndan Brezil, nou menm nou deside nou menm n al lakay li. Sa vle di, rete an kontak ansanm avèk nou, se pataje epi like paj lan pou ka toujou aktif avèk nou. Pou m di bagay ki piti. E nan orè lan, kòman White Boy t ap di nou an, se lendi, e mèkredi, dimanch. Nou pran orè sa paske kounye a tout moun ki la, tout moun an karantin, tout moun lakay yo, tout moun an karantèn, pa gen moun ki al travay. Bon, lè nou moun pral kòmanse ap travay, ap gen yon ti modifikasyon tou piti nan orè lan, se pa yon bagay k ap deranje w. N ap toujou fè 2 zèdtan live lan, men ap gen yon ti modifikasyon ladan l tou piti, ok? Pou pèmèt ke moun yo kapab jwenn nou, ou konprann? Paske se pou piblik la n ap fè l, nou dwe travay ansanm a piblik la. Disponibilite yo, nou dwe chache sa. Ok? E m kapab di, pou di moun yo plis toujou, e dimanch, se kòmsi se yon spesyal. Paske pral toujou gen yon bagay nouvo, ok, toujou gen yon ti bagay ki pi atiran, sa nan semèn nan ap atiran tou, men dimanch lan se plis spesyal. E byento tou, m kapab di nou pral gen yon kanal ke moun yo kapab rele e patisipe pou poze kesyon e ke tout moun tande w lè w poze kesyon an, si toutfwa w pa ta vle fè l an kòmantè, ou ta vle vwa w osinon imaj ou parèt nan live ke n ap fè a. Pa bon? Bon, nòmalman, pou chak grenn moun ki la, kòm se premye live nou, m ta renmen nou pataje ide pa nou, kòman son an rive, ki pwoblèm ki manke pou n ka dezyèm live lan. So pou tout bagay gentan ok. Ede nou, dakò? Ok, e nou pral prèske m te kapab di fò nou tann kesyon yo tou, e nou pa ka twò prese pase piblik la. E pou son an, m panse n ap pote meyè rezilta, men piblik la kapab toujou fè nou siy si toutfwa yo pa kapte imaj nou byen, yo pa kapte son an byen. E byen ke tou, pòt nou ouvè tou pou n akeyi yon moun tou ki enterese fè nou pi top toujou, ok. La ou kapab di studio a la, ah, m wè studio a manke yon mikwo, ebyen ou voye mikwo a, ou konprann? Men se jèn nou ye, se jèn pwogresis nou ye, m kwè sa pa ka deranje yon jèn k ap travay, ou konprann? Sa vle di nou fè plas avè w tou, ou gen plas ou nan sa n ap fè a. Tout moun kapab poze kesyon. Vwala. Jan w vle kontribye a, jan w vle travay ak nou an. Wè, yon moun, mwen menm la, aktyèlman la, nou gen anviwon, aswè a la nou pase de prèske 20 a 25 sponsò. Poukisa? Paske ou pataje live la pou nou, ou ede ke sa n ap pataje a rive sou ou. Ebyen, se sipòte w ap sipòte n, e w ap sipòte nou, se sponsò n ki nou ye. M pa konn si w dakò avè m sa. Dakò sa di. Ok, m pa konnen èske gen kesyon toujou ak wè oubyen. Ok, yo di m imaj lan bon, son an bon. Bon, nòmalman, tout moun di pou kòmansman, tout bagay ok. M pa konnen si gen yon lòt bagay ke ou anvi pale, ou ka enfòme moun yo, men jiska prezan nou poko gen lòt kesyon. Ok, bon nou pa vle pou fè rezime a pou yo jis avan ke, kòmsi nou fè, nan moman la n ap pran kesyon yo, nou pral, avan nou fini nou gen pou nou fè yon ti rezime pou nou raple moun yo de kisa n t ap pale, e nou kapab di yon moun tou, sa nou pale deja yo. Pa egzanp, jodi a nou pale de edikasyon. Enben, demen si Dye vle ou gen dwa vini, se pa menm tèm non ou jwenn. Men kisa w ka fè? W ale nan paj la, w ale anba videyo ke m te fè a pou kòmante. Yon kesyon. Ok. Epi n ap pote repons lan pou ou nan kèk jou. Kaby ki di konsa èske gen yon òganizasyon ki rekonèt nan kominote a n ap viv lan? Èske gen yon òganizasyon ki rekonèt nan kominote a tankou Joinville, èske gen yon òganizasyon ki rekonèt? Bon. Bon, m pa twò gen enfòmasyon sou sa non, pou le moman. M gen yon enfòmasyon konsa, men ann di tout bagay k ap mòde lage sanse pa gen menm fòs, ou konprann? Avèk yon bagay ki aktif. Vwala. Sa vle di se gwoup jèn yo, gwoup moun sa la ki te fè òganizasyon an, m kwè gwoup la la, e yo disponib tou. Men, nesesite Ayisyen te konn gen bezwen avan, li pa menm jan. Yo vin soti pa egzèse fonksyon yo. Ou konprann? pati, men yo toujou la. Si misye bezwen yo, nou kapab fè yo antre an kontak ansanm avè l. Pa gen lòt kesyon? Non, pa gen lòt kesyon non, jiskaprezan. Gen. Gon Mike ki pale de lè gon bagay ki pase èske se live nap fè pou nou pale de sa oubyen se video nap fè pou nou lage sa nou panse fè video an li tap pi bon pou nou nap jwenn plis pataj. M panse ke pandan nou gen video a, pandan nap fè video a ou menm wap live ansanm avèk nou pou pale de sa tou. Epi m panse ke n ap gen yon kanal YouTube tou ki pou pataje tout sa yo. E anfèt, nou ouvè pòt nou avèk chak moun ki gen biznis anndan Joinville. Bon, anndan Brezil, nòmalman pou pase imaj li nan ekran an pou n fè piblisite pou li. E ou kapab ekri nou sou paj lan. Pou n pale de biznis ou an, pou n ka ede w a, menm jan ke w ap ede nou an. Si w ap ede nou pataje live lan, nou menm nou ka ede w a fè piblisite de biznis nou. Apre sa, gen yon lòt kesyon ankò ki se, ki objektif nou nan komite ayisyen ki nan Joinville la? Èske l pale de wòl oubyen objektif? Ki objektif li ye, sa vle, so, objektif e nou menm nan kominote a, nou menm ki la, ki objektif lan? Bon, e de objektif de sa nou kreye a, wi? Wi, exact. Bon, jan m te di l deja, se pou n te ka plis ede nou, ede Ayisyen. Paske m poko wè, depi lè m konnen pou mwen, m t ap viv Sendomeng, m potko wè yon bagay konsa, ke m vin viv Brezil, premye fwa m wè ide a vini vre, e m pa konn si gen nan lòt peyi, e tankou gen yon gwoup ayisyen ki gen objè pou yo ede parèy yo, pou pase enfòmasyon pou parèy yo, tankou pou n ede tèt nou anndan yon peyi n ap viv. Paske nou konnen nou pa lakay nou e nou pa gen anpil enfòmasyon, anpil bagay, so objektif lan se ede ou menm k ap gad videyo an. Paske m kwè anpil sa nou te di, enfòmasyon nou te pase nan live la avan, m pa konn si moun sa fenk vini, nan live lan avan, ap ede w, ou menm k ap viv Brezil, si w vle fè tout tan w ap viv Brezil, menm ke w pa vle fè tout tan w ap viv Brezil, ou vle aprann yon bagay Brezil, m kwè e sa n te pase an ap ede w. Paske se sa objektif la, se pou n mete bagay lan, montre bagay lan pou ou, ou menm ki pa konnen l, ou menm ki fenk vini, ou menm ki pa konprann lang nan tou. M kwè se sa. Bon, jis nou ka ajoute pou zanmi an, alò se objektif nou sa. Si nou pa t gen objektif, nou pa t ap vrèman vle akonpanye jèn yo oubyen akonpanye lòt moun ki pa konnen nan live la oubyen nou fè yon live, se m te kapab di yon medya kounye a ke tout moun rekonèt, yon medya ke tout moun asepte. Paske m gen dwa di w m pral kreye yon gwoup WhatsApp pou m ta pataje enfòmasyon sa yo, m kwè yon gwoup WhatsApp ka pran sèlman 250 moun. Ou konprann? Men si ke nou gen yon, m te kapab di yon paj Facebook, plis moun kapab wè nou. E ou menm tou ki renmen sa n ap fè a, ki vle pataje, ou kapab pataje l. Si w gen 1000 zanmi, 1000 moun ap wè l. Sa vle di se toutfwa ou wè, m te kapab di sa enterese w, ou ka toujou pataje l. E objektif nou se toujou pèmèt ke ou menm, sosyete ayisyèn nan avèk sosyete brezilyèn nan gen yon rapwochman ki, m te kapab di, ki pi pwoch, e petèt Ayisyen jwi prèske menm privilèj ak yon Brezilyen ki isi a. Paske lwa yo la, e m kwè l prèske posib deja. Sèlman vote nou pa ka vote paske yo ofri nou prèske tout opòtinite. Sèl moun ki gen citizen nan peyi an, ki gen nasyonalite brezilyen an ki ka vote. Men apre sa nou gen tout, gen menm dwa. E yo ofri nou rezidans. Nou pa nan tps. Non. Nou gen rezidans. Sa vle di nou gen aksè. Toutfwa, n ap enfòme w. Ok. Yon moun tou ki bezwen, kèlkeswa sa l ye a, l kapab. E bon, m pa konnen si se yon bagay ki reyalite li ye, oubyen m pa konnen yon bagay vrèman a 100 pou 100. Men m tande ke yo di konsa e yo pa bay rezidans ankò, e yo pa bay tou, e yo pa fè kanè travay pou Ayisyen yo. Bon, m pa konnen si te vre ak si te pa vre, so m panse kòm nou menm nou gen plis enfòmasyon, e kòman w ka ban mwen ti detay sou sa? Avè m? Ok guys, ban m di nou. Bon, sa, m pa konnen non paske m gen anpil tan Brezil. Bon, rezidans mwen te gen sa 5 an, sa jòn ak oranj lan. Pou m ka di l si la, m ka montre nou foto l, si m pa manti. An atandan, Joseph Wisly ki di yon bagay ki pa nan lòd So, m panse ke ou menm ki ap swiv live lan, si w pa ka di byen, ou pa ka di mal, oubyen ou ka di yon bagay ki ka chanje, men kritik sa ke w ap fè a, li pa sanble, ok? Sanble ke rezidans mwen pa mache ansanm avèk lakay mwen. Alò, se yon kat jòn abriko yo te bay vre. Vrèman vre, m pa t janm konn bagay de kat e yon kat ble mwen yo bay kounye an ki 1 an prè l ye. Mwen vin konn sa se nan travay lan paske gen anpil Ayisyen nan travay kan l fè transfè. E m pa t konn sa. Men enfòmasyon sa, Cindy, n ap pran sa nan baz polis federal la. Ok, on jou n ap leve, nou pral avèk kamera nou, nou pral n ap mande, n ap poze kesyon, n ap pran enfòmasyon pi byen. Sa m di w lan? So, gen m tande des rumeurs, yo di konsa ke se paske gen anpil Ayisyen ki antre, ki antre, epi tou ki al fè wout, ki al fè wout a pye, ki dwe anpil e bank, anpil e store, anpil loja, yo pa peye, se sa k fè ke yo mete l 1 an pou yo. Mwen pa konn si se enfòmasyon sa se vre paske sa fè m di w li ka pa vre paske nan travay mwen se pa sèl Ayisyen k ale, gen ale Ajanten, Kolonbyen, Meksiken e yo gen ti kat ble a tou ki 1 an. Wè sa m di w nan? Sa di se pa Ayisyen sèlman. Wi, se tankou m pa konn si se pwoblèm nan se Ayisyen men gen anpil moun ki di se Ayisyen men sa daprè sa m wè m pa kwè pwoblèm nan se Ayisyen sèlman paske si se latino yo ye yo pa yo 1 an tou pa nou menm jan m pa kwè se pwoblèm ki vin nan Ayisyen an. Alò m kwè nan Lè nou kòmanse grandi nan chèn nan, paske gen anpil bagay ki manke, kòm anpil moun wè. Mèsi pou kritik la yo te ban nou an. E mèsi anpil paske li enpòtan pou sa w di an. K ap toujou gen moun k ap kritike, p ap gen pwoblèm. Mèt pale tout sa w vle. N ap pran enfòmasyon nan baz, n ap pran nan baz lan. Nou pral nan polis federal, n ap mande pèmisyon, wi, pou n ka fè yon videyo paske gen de moun ki te di nou si n te ka fè yon videyo l ap bon tou, jis pou n ap pataje l. N ap fè yon videyo, yon repòtaj pou n pale de sa, paske sa vrèman enpòtan anpil pou anpil Ayisyen k ap viv Brezil. Ok. Bon, e jis avan m pral bay moun yo yon ti poul. Nou gen pou n pale w de yon pakèt bagay. Paj sa a, li apèn kòmanse. Ok. Nou gen pou n pale w de enpòtans paspò brezilyen an, enpòtans rezidans li an. Kèlkeswa sa w konnen k ap bon, ok, nou gen pou n pale w de li. Men atansyon, n ap fè yo nan lòd. Nou p ap ka pran yon sèl jou pou n tou pale w de tout sa k egziste. Sinon w ap mal enfòme e an retou ou pral vin di nou menm nou pa gen disiplin. Se konsa l pral ye. Ok. E m kapab di e zanmi an ke e se te Sendy vwala ki te poze nou kesyon an. E kanè travay la li jis chanje faz. Se kòmsi m te ka di yo vin dijitalize l, yo retire l nan papye, yo vin mete l nan telefòn. Epi pou rezidans lan menm, bon, kanè travay la se sèlman chanjman sa ke yo fè. Men pou rezidans lan, e se toutafè gouvènman an ki jwe yon wòl enpòtan e se yon bagay serye ke l fè a, paske te gen yon dezòd, yon dezòd de yon pakèt etranje, ok, ki t ap prete kòb sitou, ki vwayaje. E ki etranje ki gen aksè pou prete kòb, se yon etranje ki gen yon rezidans omwen ki valab pou 5 an. Kounye a, si chak ane w al renouvle l, men w toujou pa gen aksè pou prete, ou ka prete ti kòb, ou konprann, men voum lajan, ou pa kapab, sa vle di sa bon pou ekonomi peyi a, m panse se yon lòd nan dezòd, alò ki pa yon kritik, ki se yon prezidan k ap travay pou peyi. E bon, e lò twazyèm kesyon an, kòm ou t di, yo retire kanè travay lan sou papye, yo mete l sou telefòn. Men èske ou santi li pi bon? Èske ou santi, èske moun yo, èske yo santi yo alèz avè l? Èske ou twouve chanjman an s on bon bagay li ye? Èske papye an te pi bon oubyen sa ki vin nan telefòn nan, èske li vin pi bon? Bon, toutafè, paske mond la ap evolye, konprann, se dijitalizasyon n ap chache. Lontan, pou n te anfas piblik la la, m panse se te sèlman nan televizyon pou n t ale. Men kounye a, avèk sèlman Facebook, nou apwoche yo. E m kwè piblik la tou enfòme, men m kwè nou gen yon nòt, ok, piblik la, ou pa bezwen enkyete w de tout dout ou gen yo, m panse nou deja prèske gen tout repons yo, paske nou gen pou n pale de kanè travay, nou gen pou n pale de travay, nou gen pou n pale de, jodi a nou kapab di nou fèmen avèk edikasyon an, men sa pa vle di nou p ap reponn yon moun enfòmasyon ke l ta bezwen de edikasyon. Men nou gen de jou n ap pale de travay, nou gen de jou n ap pale de rezidans lan, nou gen jou pou n pale de maryaj, kèlkeswa sa ki fè pati de sosyete ayisyèn nan e de sa yo ka benefisye, ou konprann, de jan ke y ap viv tou, e pafwa n ap menm vini a de zimaj, pou n montre w Ayisyen k ap viv nan gwo kay, k ap viv, k ap byen pase nan peyi a tou. Nou gen pou n montre w tout sa. Pafwa nou pral fè, m te kapab di, entèvyou ansanm avè yo. N ap gen pou n pote l pou ou. W ap wè, m pa konn si gen yon kesyon toujou. Bon, nòmalman, moun yo di videyo a pi bon, sa vle di si n gon enfòmasyon n gentan si de li, e videyo a pi bon e pou n al fè l dirèk epi nou poste l sou paj lan ke n fè live lan. Non, tande, e chak bagay yo gen plas yo. Yon videyo, m te kapab di, l ap pote yon enfòmasyon kout. Èske w ka poze m yon kesyon nan yon videyo? Kijan m ap fè reponn? Non, nòmalman jan l di an, sa vle di si n gon, nou bezwen enfòmasyon nan polis federal, nou pa bezwen ale pou n al chache l. So, nou ka tou fè yon videyo avèk moun ke n ap pale a, epi nou poste l, se nan fason sa. Ah, ok. Ok, ok, ok. Bon, non, sa se yon lòt bagay. La yo, nan sans vòd yo, sa k te pase, rezime, enben se menm jan. Pa egzanp, nou fè live la la pou moun ki ka swiv li aktyèlman la. Men apre sa, videyo a ap tou disponib sou paj la. Pou jan nou konnen jan peyi a ye kounye a, tout moun nan karantin, sa alò pa anpil bagay ke nou ka fè konsa. Egzakteman. Antre anndan polis federal fè yon videyo konsa, non. Deja nou pa menm otorize pou n sòti la konsa. Wi. Men fò nou pran pèmisyon avan pou n mande yo yon lese pase, pou n te ka fè videyo, nou te ka pote plis enfòmasyon pou nou. Men nou gen pou n fè videyo vrèman. Gen de bagay ke n ap esplike w, se pa videyo n ap ka esplike w. Wi. Pa egzanp, nou ka fè nou lage l sou paj la, pou n di w, a men kijan. Ok. Pa egzanp, nou ta di, gon Ayisyen yo ta maltrete nan Brezil, yon egzanp. Nou ta jwenn yon videyo konsa, nou kwè nou pa ka sèlman pale w de live la, se fò n ka pwouve l. Nou oblije ba w nan videyo. Bon, se tout sa yo tou, yo gon prensip e yo gon jan ke yo pral repati. Trè byento ou pral gen chèn YouTube la, ou pral pi alèz nan enfòmasyon ke w bezwen. Ebyen ok, so jiska prezan nou avèk 10 moun, m panse 10 moun ki motive pou live lan, ki la, m panse nou prèske gen 2 zèdtan ap pale, yo rete aktif ansanm avèk nou, fòk nou remèsye yo, se yo menm k ap sipòte live lan. Mèsi anpil pou ou menm ki te prezan avèk nou, ou menm ki te pataje live lan. E chak moun ki vin avèk yon ide, se ide l ap ede nou. Paske nou pral analize l pou n wè kòman n ka fè l, pou n pote yon pi bon rezilta. Bon, fòk m byen reprezante nou paske bon, m panse m pral pran fen. Mwen yenm, fòk m parèt tou. Pou pèmèt ke moun yo wè de kiyès ki t ap pale a, kiyès li ye. Tout moun konnen kiyès li ye. Deja nou konnen se Wack Boy King, Wack Boy King, nou staff nan Joinville Komaza. Epi nou chwazi vin avèk ide sa, avèk pwojè sa, nou menm antre nou la. Epi n ap pibliye l ansanm avèk nou, e sa n ap jwenn kòm feedback, kòm feedback, n ap fè plis pa rapò de nou menm k ap sipòte nou. Wack Boy King se nèg Akayè, e m se kameramann nan, m se kameramann nan, sa fè m pa t la. Epi kesyon ke n ap poze yo, mwen menm nan m ap la pou m ripòte yo pa bay piblik, bay moun k ap prezante nou an. Ok, so, nou pral fini, nou pral fini. Ekri nou yon mesaj, di nou kòman sa te rive sou ou. E kòman sa te rive sou ou. E ki chanjman n ka fè. M gon kesyon. E gon moun ki di kilè n ap envite l nan live lan, ki se Ever. Ok, so pou byen di w, live lan ap toujou gon envite. So, ap toujou gon envite ki pou vin pale plis, ki gen plis eksperyans de domèn ke nou pral pale a, de sa ke nou pral pale a. Epi li pap la pou sèlman envite. L ap la pou ou menm, ou menm ou deside ede yon moun, ou ka chwazi, ou tande yon moun ki nan nesesite. So, ou ka antre an kontak ansanm avèk nou, lè fini nou menm nou chwazi ede l ki anndan Brezil. Paske lè ou wè yon frè w, yon frè w ayisyen k ap, so, k ap mal pase, jan yo konn di an, e nou menm ki pral sibi, nou menm tou yo pral pale nou mal de sa. Men nou menm si nou chwazi ede l, m panse ke n ap gen yon lòt imaj devan etranje a. Bon, ok, ok. E jis avan ke n mete fen, nou kwè nou gen pou n fè yon sòt de rezime kanmenm, ok? Pou nou kapab pale moun yon ti kras, ok, de kisa nou te pale jodi a, e kisa tou ke n gen pou n kontinye pale sou paj sa. N ap toujou gen live, n ap toujou gen enfòmasyon enpòtan. Byen ke jodi a ou kapab, m te kapab di, wè l konsa tou yon jou, nou kwè nou gen pou n pataje avè w e kijan sa ye o Brezil, sitou pou fenomèn k ap kraze nou nan moman ki se kowonaviris la. Nou gen pou n pale w de kijan l ye, Mwen kwè tout moun ta renmen konn sa, si gen Ayisyen ki frape, si gen sesi sela. Ebyen, nou gen tout pou n pote tout enfòmasyon sa yo pou ou, byen ke se pa yon sèl kou, ou konprann, paske tout bagay yo gen yon prensip. Ok. M remèsye tout moun ki te ansanm avèk nou nan live la, jis avan ke n tèmine, ebyen nou pral fè yon ti rezime avèk chacun de nous, e apre sa pou n kapab salye prezans ou, m te kapab di avèk yon gwo remèsiman, ok, nan lè ke nou ye la, nou kwè nou gen 21 moun ki ansanm avè nou. Pou mwen li anpil, paske se moun ki gen volonte, se moun ki renmen sa ke n ap fè a e ki ansanm avèk nou la. Nou fè pas avè Cindy pou l fè yon ti rezime de sa ke li te pale ansanm avèk moun yo, byen kout, epi pou n mete fen aprè, Sancha aprè mwen. Bon, pou moun ki pa t gentan nan kòmansman live lan, nou te pale de edikasyon e Ayisyen nan Brezil yo, ki diferans ki gen ant Ayiti ansanm avèk Brezil. E nou te pale tou de lè w aprann yon metye, èske ou gentan travay sou li, èske ou gentan, kòman ou ka aprann, èske tankou lekòl isit tou, èske se pou kòb li ye, èske li pa pou kòb. E nou te pale de. E nou te pale de travay tou, èske yo fè rasis avèk nou, èske tankou travay, èske yo pa jije nou pou po nou, pou nasyonalite nou, pou yo ban nou travay. E kisa nou te pale ankò? Bon, nou te pale anpil de bagay, m panse ke nan pwochèn videyo n ap fè, N ap pote plis n ap pote plis enfòmasyon pou nou. Ok, e ou menm, Sacha? Bon, jan Cindy di l lan, m prèske di tout bagay deja. Nou te pale de enfòmasyon, nou te pale de kijan edikasyon Brezil, diferans ki gen ant edikasyon Brezil e Ayiti. Epi, ou menm k ap gade live la, m ap di sa ankò, pataje. Epi, tag zanmi w ki ta bezwen konnen kèk enfòmasyon. Ou menm tou, você também que tem um amigo haitiano, compartilha essa live com ele que vai ser muito importante para essa pessoa, para um haitiano que mora aqui no Brasil. E se sa. Ok, ok, se toutafè. Ebyen, anfen, yon ti rezime tou kout. Nou te pale de kisa w bezwen fè pou w antre lekòl isi. Si w soti Ayiti, ou se yon timoun piti, èske w ap peye lekòl oubyen èske lekòl la gratwi? Ebyen, n ap reponn ou sa, se te gratwi. Ki pyès w ap bezwen, mache a tout kanè lekòl ou, epi vin enskri, kontinye lekòl ou. Èske inivèsite gratis oubyen l peye? Gen inivèsite gratis, enben genyen ki peye. Ou menm ki santi w paran w gen twòp mwayen, ou pa vle antre nan lekòl gratis, enben gen plas pou ou isi tou. Sa vle di gen toujou gen plas pou gran nèg oubyen malere, jan ke w vle la. Gen metye yo, tout metye ke w vle aprann, pa kont, gen de metye ke w vle aprann, nou t ap bliye di w sa, yo gen nan vil espesyal tou pou y ale. Wi. Paske gen kote ou p ap jwenn yon metye, paske pa rapò avèk, ou kapab pale. La verdade, ou ka jwenn li wi, men si w ka jwenn li, si w pa gen bous, tankou paske li nan UDESC, ki yon fakilte li ye, li gen enfimyè, li gratis, men pa gen Joinville, sèlman gen Curitiba. Li gen medsin, medsen gratis tou, pa genyen l Joinville ni Curitiba, sèlman genyen l Chapecó. Alò, ka gen kote li ka gen inivèsite an la, men gen yon lòt vil ki gen medsin an ki pa gen nan zòn vil ou ye a. Egzakteman. Sa vle di gen kèk avantaj ou bezwen, ou oblije chwazi vil yo tou. Wi. Sa vle di avan ou vin Brezil, enfòme ansanm avè nou si se lekòl w ap vini, ou mèt tcheke nou, n ap ba w tout enfòmasyon sa. Se te yon plezi pou n t avè w, pou n te prezante w show sa, e ki se HBR. M kwè tout moun te kontan, ok. Kounye a n ap sèlman fè plas avèk tout moun yo pou yo kapab di nou mo orevwa epi pou nou mete fen ansanm. N ap fè plas avè Sendy premyèman pou di moun yo yon tchaw, yon bòn nwi, yon bagay epi pou nou kapab fèmen. Bon, m ap di tout moun mèsi, tout moun ki te anba live lan mèsi. Mèsi ansanm avèk kameraman, avèk Wack Boy King ki k ap pouse nou imaj dèyè an, k ap fè yon bon travay. E n ap di mèsi ansanm avèk Johnny. N ap di mèsi avèk Shama tou ki, malgre yo di tout moun rete an quarantena ki sòti, li pa vle vin la ansanm avèk nou, paske yo di 1 mèt de distans, li menm li sòti. Nou jis kole ansanm. Bon, e m ap di tout moun mèsi, e m te kontan la ansanm avèk nou. E m panse ke n ap wè, n ap pale demen ou m pa konnen si gen yon, si. Wi, fòk nou avize moun yo, demen si Dye vle ap lendi, n ap gen yon live k ap kòmanse de 9 è jiska 11 è. Epi de sa ke n pral pale a, n ap poste l. De sa ke n pral pale demen si Dye vle a, n ap poste l. Ou menm ki ta gen yon ide de li, ou menm ki ta gen yon ide de li, ou ka kontakte nou epi w di, an, mwen renmen sa, m ta renmen sa pase, epi m fè l pou nou. E, bon, ya, m fin pale. E mèsi, tchau pra vocês. Amo vocês. Eu dou seu filho, meu menino. É, o meu filho. Jenny? Bon, wi. E bon. Bon, pale. E paske ou plis ka fè fè. Ok. Ok, e bon, m remèsye tout moun. Alò nou fè l an dezòd, tout moun te ka espere ke se mwen ki pral fè fen an, non. E m ap di w sa, e Sharma, li gen anpil enfòmasyon ke l ka pataje ansanm avèk ou. M kwè, e li menm tou, li gen anpil bagay nan tèt li. Sa vle di se yon moun ke, m kapab di ki gen enfòmasyon pou ou, ki vrèman enpòtan pou ou tou, lè ou vin nan live la ou kapab swiv li. Ebyen, se toutafè nòmal konsa. Mwen remèsye tout moun ki te swiv nou. M kwè gen moun ki te swiv nou tou sou paj Jistafoot la. Pa ezite pataje live sa, fè plis moun jwenn li. Paske se menm nou menm nan, pa di ah se te gwoup foutbòl, non ou mèt pataje l, paske m kwè sa ap enpòtan anpil. Mèsi a ou menm ki te swiv nou. Nou kwè malerezman gen moun yo ki vle konekte, se nan moman sa moun yo ta vle live la kontinye, men fòk nou fini. Ebyen mèsi anpil. Nou swete w bòn nwi, a la pwochèn. N ap fè plas avèk Sacha pou mete fen tout mèsi. Bon, m ap remèsye nou anpil paske m wè pou pi wo live la monte se te a 24 moun li te ye. Chak moun ki te gad live sa m di nou mèsi anpil. E m ap di mèsi avèk nou tou lè twa ki la an, nou tou lè kat ki la an. Pou Bibi tanpri, Bibi. E ki te vin avèk pwojè sa. Paske m ap fè yon ti rezime tou piti. Wadboy se yon moun m konnen depi, sa fè, depi lè m konnen m Brezil m konn Wadboy. Depi lè m konnen. Tout pwojè e l ap fè, li toujou rele, e Chama m ap fè sa, m ap fè sa vini. A m gon bagay pou m vann fè moun pou mwen. A ou ka travay ansanm avè m. Gen de fwa menm peye l, m pa menm bezwen pran kòb nan men l paske nou kon depi lontan nou rekonèt. Li vin avèk ide sa pou nou fè paj lan. Men mwen te gentan gen yon ide de sa, men se pa t sa m te genyen vre. Bon, sa, m wè sa li vin di a vin pi enpòtan paske ide m te genyen an se pou m fè yon bagay pou mwen. Men ide l genyen an se pou m fè yon bagay pou nou. E m kontan anpil ke Cindy dispoze l pou l te ka la ansanm avè nou. Johnny la pou l ansanm avè nou. Bebe an la pou l kouche ansanm avè nou nan live lan. Alò, m ap di tout moun. Pou retire timidite. Vwala. M ap di tout moun k ap gad live lan, mèsi anpil. E si gen yon bagay ke nou pa t di nan live lan, ekri nan kòmantè yo pou nou. Mèsi paske si nou pa t ap gade, nou pa t ap la. E apiye nou paske jèn se fiti yon peyi li ye. Menm ke nou pa Ayiti, si yon jèn ayisyen ta gen yon antrepriz Brezil, l ap bèl anpil. Si yon jèn ayisyèn di li leve jodi a l ap pran yon shopping, yon gwo shopping, bon, m kwè l ap bon pou nou tout. Alò mèsi anpil. Bòn nwi pou nou. Pa bliye pataje live la avèk tout moun ki lakay ou. Ou te mèt Ayiti, nenpòt kote w ye a, pataje l ak tout moun ki lakay ou. Mèsi anpil. Se te HDR. Men si Dieu veut, ap gen yon lòt live ankò. Mèsi. A demen si Dieu veut. Bòn nwi pou nou tout. Epi pwoteje tèt nou. Lave men nou. Pa sòti nan lari san kach nen. Pase alkòl jèl nan men nou. Pwoteje fanmi nou, pwoteje tèt nou. Mèsi. Brezilyen, brezilyèn yo pa tande anyen. Então, eu estou agradecendo aqui pro pessoal que viu a live, os brasileiros que estavam vendo a live, é um agradecimento por vocês verem e por vocês apoiarem a gente. Nem que eu falei no começo, se vocês conhecem um haitiano, um colega, um funcionário de vocês, podem também marcar ele embaixo da live e enviar pra ele pelo WhatsApp. Se você conhece um haitiano que está passando necessidade aqui no Brasil, pode entrar em contato com a gente. Muito obrigado, muito obrigado mesmo. Usem álcool em gel e lava as mãos. Tchau. Valeu, tchau, gente.